pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. Soti inèdis rive twazè, lendi al pou vandredi, sou Alter Radio 106.1 FM. Frote lide. Nou rantre lakay ou, nou byen kontan pou sa. Bèl salitasyon, Janvil. Bonswa, Godson. Bonswa, tout moun. Bèl salitasyon pou Mackenzie e pou tout moun k ap koute nou sou 106.1 FM sou alterradio.org ak divès platfòm entènèt. Frote lide sou Alter Radio depi studio nou lan Pòtoprens. Nou lan telefòn tou, nou sou divès rezo sosyal yo. Epi Frote Lide se yon emisyon denfòmasyon e dechanj, yon emisyon denfòmasyon e dopinyon. Frote Lide sou tout sijè, sijè politik, ekonomik, sosyal, kiltirèl, teknolojik, sijè anviwònmantal, spòtif, etsetera. Tout se Frote Lide sou Alter Radio, soti 1 è 15 rive 3 zè de lapremidi oubyen 8 è 15 rive 10 è di swa. E meni jodi an avèk Janvil. Nou pral pale sou sitiyasyon kriz ke peyi ap fè fas la, kote espwa ap diminye chak jou pi plis. Se kisa n bezwen, yon redresman oubyen yon nouvèl oryantasyon? Nou pral wè sa avèk Wadner Edouard, ki se prezidan komisyon enterimè Rassemblement des Démocrates Nationaux et Progressistes, RDNP. Epi gon nouvèl manifestasyon ki anonse nan Pòtoprens kont ensekirite. N ap pale avèk sitwayen angaje Etzer Jean. Le Centre, depatman Sant lan, gen menas pou l ta vin ap fè fas a yon nouvèl kriz imanitè. Kòman pwoteksyon sivil lokal la òganize l? N ap pale ak Margaret Multi, responsab de la protection civile dans le Centre. Epi sou kesyon istwa ak touris, kesyon patrimwàn, nou pral wè kisa k dwe fèt pou sovgad patrimwàn nou yo e nan ki eta patrimwàn nou yo ye nan Machan Desalin. Yè nou te eflere sijè a un peu. Jodi a nou pral wè plis avèk Fidano Daméus, coordonnateur de la structure Dessalines sous tanbou à Marchand Dessalines. Yon meni tou nèf sou Alter Radio pou Fwote Lide, yon randevou pou nou pale pawòl pa nou. Fwote lide! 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 Ann Ayiti, ann louvri zòrèy nou pou nou tande eko pawòl malè Radyo Mil Kolin ki pote masak nan Rwanda. An nou pran prekosyon, medya, jounalis, tout moun k ap pale nan espas piblik la, ann pa fè vwa n tounen vwa rayisans, vwa krim, vwa beny san, vwa lanmò. Ou menm tou nan piblik la, fè atansyon! Se yon mesaj gwoup Media Altènatif nan kad pwogram li sou edikasyon nan medya ki pote non Medyatik. Konsèy pratik pou goumen kont dezenfòmasyon. Sitwayen, sitwayèn, mete lespri bon konprann nou sou nou. Se pa tout sa ou tande, sa ou li, oswa sa ou gade sou entènèt ki laverite. Toujou chache verifye tout sa ou rive jwenn. Chache konnen ki kote koze a soti, kiyès ki pibliye l, ki lè ak ki kote sa te rive. Fouye, fouye nan lòt sous ou konnen ki konn abitye bay bon jan enfòmasyon. Verifye! Chèche nan medya kredib pou w ka konpare. Pa kouri like, kouri pataje, kouri kòmante enfòmasyon ou gen dout sou li ki soti sou rezo sosyal yo. Fò w konnen, gen ekip k ap travay menm pou fè dezenfòmasyon. Evite pran gòl nan men yo. Nou bezwen enfòmasyon verifye pou nou konstwi demokrasi. Medya, jounalis, sitwayen, ann kanpe goumen kont dezenfòmasyon. Se yon mesaj pwojè Konbit pou bon jan demokrasi ak sipò Òganizasyon Entènasyonal Frankofoni ak Inyon Ewopeyèn. Mesaj sa a pa angaje ni Inyon Ewopeyèn, ni Òganizasyon Entènasyonal Frankofoni. Rasanble! vin fwote lide. Fwote lide, fwote lide, fwote lide, fwote lide, fwote lide, fwote lide. Ebyen nou avèk ou avan nou ale pou nou fè yon panorama enfòmasyon ki pi enpòtan yo lan jounen an la. Nou prale an Amerik Latin piske yè nou te lan Sena fransè an avèk minis enteryè fransè an ki t ap pale de kestyon ayisyèn nan. Vwala ke dan le menm ton, sur ce menm ton, n ap tande Leslie Voltaire tou, men sèt fwa lan nevyèm reyinyon anyèl de la Communauté des Etats Latino-Américains et des Caraïbes, CELAC. Se la, lan Honduras, ke Leslie Voltaire, prezidan, padon, li pa prezidan Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon ankò, misye se yon manm, li te yon ansyen prezidan, donk yon manm Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, li ap eksprime enkyetid li tou, e li soulve kestyon trafik yo, an patikilye trafik dwòg e ot ki o kè de sa n ap viv jodi a an Ayiti. Ma délégation prend note avec une grande satisfaction des déclarations de bonne volonté et de manifestations de solidarité à l'endroit d'Haïti et de son peuple. Les besoins sont multiples, mais je crois important de souligner que selon ce qui est imposé par la conjoncture, il faut cibler en priorité le fléau le plus angoissant, le plus dramatique et le plus douloureux pour le peuple haïtien à travers l'insécurité. Les autorités haïtiennes, pour leur part, entendent mobiliser de grands moyens dans la lutte contre cette violence inouïe et aveugle qui s'attaque à la population et surtout aux enfants et aux femmes et qui menace de compromettre l'agenda de la période de transition. Ce qui est évident, c'est l'impossibilité d'affronter seul ce défi, considérant surtout que cette violence exercée contre nos villes, nos quartiers et nos villages ne participe ni de notre culture, ni des valeurs sur lesquelles notre nation a été construite. Personne ne peut ignorer que cette insécurité que nous vivons en Haïti est fabriquée et entretenue depuis l'extérieur par des forces obscures et mafieuses à travers le trafic illicite de la drogue, des organes, des armes et des munitions. Il s'agit d'un défi énorme, mais nous voulons nous montrer à la hauteur de ce défi. Les dégâts sont catastrophiques et les pertes en vie humaine sont regrettables. Mais le peuple haïtien refuse de sombrer dans le fatalisme et n'entend pas renoncer à ses droits et ses aspirations légitimes à vivre paisiblement et vaquer en toute liberté à ses occupations sur tous les coins du territoire national. Sa se Leslie Voltaire ke w t ap fè nou tande la, se yon ti post ke misye fè sou kont li sou Twitter ki rapòte ba nou yon ekstrè lan diskou ke misye fè devan lidè latino-ameriken yo ki reyini lan CELAC, Kominote dè Zeta Latino-Ameriken e dè Karayib, se nevyèm reyinyon anyèl yo ki ap fèt lan Ondiras. Se la misye al eksprime gwosè enkyetid sa a. Nou t ap di l depi lontan, lè n ap gade pou n wè jan bagay yo ap avanse, ke tranzisyon sa a li gen dwa pa abouti. Vwala ke se yon manm konsèy lan ki rekonèt ke tranzisyon an an peril. E se yonn nan ra fwa ke sa fèt. E malgre tout ensètitid e tout jan sitiyasyon t ap degrade, yo pa t janm rekonèt sa. E dayè, Leslie Voltaire, e bò kote pa l, nou sonje dènyè vizit li an Frans, li te menm fè konnen ke yo pral nan eleksyon kanmenm. Dirèkteman, wi, ke yo pral fè eleksyon an, ke sa ap fèt, etsetera. E fòk nou siyale tou, resanblans ant diskou l e, anfèt, des points de ressemblance avèk dènye diskou ke Fritz Jean, anfèt, dènyè sòti Fritz Jean, entèvyou l te bay a medya dominiken Listin Diario, gen resanblans. Toutafè, jisteman, e an lyen tou avèk sa n tande lan Sena fransè a yè, se te. la question des trafics Wi, la question de la criminalité transnationale tou. De sa n ap viv lan. Kisa misye te di, ann raple moun yo rapidman. Wi, w ap pale de Fritz Alphonse Jean. Wi, li estime ke kriminalite transnasyonal la ke peyi ap fè fas la, li ta enplike aktè entèn e ekstèn, nou tande Leslie Voltaire te siyale sa tou, avèk ramifikasyon jiskan Repiblik Dominikèn, e pa sèlman Repiblik Dominikèn non, li di Jamayik tou, li di Kolonbi e menm Miami, Ozetazini Damerik, kowòdonatè aksyon Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon Fritz Alphonse Jean ki t ap pale konsa nan mikwo Listin Diario ki te estime Gon seri de enterè mafye nan peyi a ki anpil e leta ayisyen pou l fè fas a sa, li pa ka rive fè l san sipò de patenè entènasyono li yo. Donk, otan di ke Ayiti avèk Ayisyen yo pran langonm avèk gwosè kriz sa a. E Leslie Voltaire devan CELAC la, li fè yon apèl a la solidarite rejyonal e entènasyonal pou Ayiti kapab rive fè fas a kriz sa a ki menase fondman sosyete ayisyèn nan menm, daprè misye. E apwòch sa a, Godson, e bon, kanmenm, e son apwòch ki kenbe nan kontèks ke nou ye la, paske il s'agit de responsabilize peyi, lòt peyi yo tou. Tout à fait. Paske peyi kote trafik yo ap fèt yo, kote trafik yo pran nesans yo. E Venezuela te rekonèt sa. Wi, wi. Se, padon, e Kolonbi. Kolonbi. Kolonbi te rekonèt sa, pa gen twò lontan, ke efektivman, e gen yon lyezon ant trafik ki ap fèt sou teritwa l la pou vini Ayiti, e donk ki vin plonje peyi a nan kriz pi rèd. Nou, m konnen w swiv aktyalite entènasyonal, nou wè e presyon ke Donald Trump t ap mete sou Kanada avèk Meksik pou kesyon fentanyl li di k ap antre Etazini, menm Lachin. Nou menm nou gen anpil pwoblèm. Yo gon efò ke yo ka fè pou mete yon fren a sa. E yè ou t ap wè kòman nou pa ka al la, nou pa ka nan bay presyon. Yo rekonèt ke Ayiti gen dwa vin tounen yon kafou de la dwòg, e se sa tout vyolans sa yo anonse tou, antwot. E alò, donk, apèl a la solidarite rejyonal oubyen entènasyonal lan, li poze tou li menm de kesyon, piske Ayisyen yo gon bagay pou yo fè, yo gen responsabilite pou yo pran. E kòman apèl sa kredib lè, pa egzanp, CPT a ki vin la depi plis pase 1 an ki la pou sa, Men, èske gon volonte politik ki manifeste veritableman? Siyal sa, nou sipoze voye l. E, an plis, ou gon kesyon koripsyon ki vin chita lan mitan CPT a li menm menm, ki retire yon bon pati nan kredibilite moun ki fè pati de li e ki vin kreye mefyans tou lan sosyete a. Konbyen moun nou tande gon manda e dèyè yo e ki ta enplike nan trafik dwòg? Konbyen moun nan mòd kriminalite sa? Fòk omwen n ta tande omwen gon manda, gon ankèt ki mennen. Pa gen yon aktyalite konsa ditou. Donk, sa pa nan laktyalite. Donk, se de deklarasyon ki ap fèt. E a dot nivo tou, ou ka poze kesyon sou apèl a la solidarite rejyonal e entènasyonal, piske nou wè gen dè zane k pase la, s on sòt de pledwaye menm ke Lèzetazini fè pou wè, ansanm avèk gouvènman ayisyen, byen antandi, pou wè si ya jwenn moun ki vle vin ede nan batay la. Gade, se 2000 apeprè, 2500, men nou pa menm nan 1500 menm la, nan goumen pou nou rive 1500. Pou yon fòs miltinasyonal, kounye a la, apèn pli de milye, ou konprann. Donk, dan kèl mezi ke moun nan kominote entènasyonal la oubyen o nivo rejyonal yo pare pou reponn apèl sa a? E nou t ap tande yon aktè politik yè k ap di ke yo ta swete ke chak peyi ki manm OEA vini avèk 2000 sòlda ki t ap vin fè apeprè 60, 66 mil sòlda. Men, ekoute, èske nou an mezi pou nou kapab rive fè moun sa yo mete pye an Ayiti pou vin ede lan batay sa a. E lè Ayiti li sou menas sa, li ap fè fas a gwo danje sa, se yon menas pou lòt peyi yo. Byen si, yo rekonèt sa tou. Pou lòt peyi nan rejyon an. Donk, yo gen enterè tou pou omwen ede n sòti nan sitiyasyon sa, ede n rezoud pwoblèm sa, pou pwoblèm nan l pa al travèse lakay yo. Ann espere ke mesaj sa rive jwenn yo lan ton sa a tou, sètadi se pa Ayiti sèlman, men se yon rejyon ki menase, e dan kèl mezi yo menm yo pare pou yo pote kole, men dan kèl mezi tou Ayisyen yo yo menm yo pare pou yo pran responsabilite yo e pou yo aji avèk rasyonalite, avèk angajman, pandan ke veritableman y ap gade yon objektif ke yo ka atenn. Se de sa kil saji jodi a. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase sou lide k ap brase. Soti inèdis rive twazè lendi al pou vandredi sou Alter Radio 106.1 FM. Frote lide! Frote lide! Nan frote lide, stop! Enfòmasyon. Alter Radio. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa pou nou tout k ap koute Alter Radio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Danje inondasyon bridsoukou nan plizyè depatman peyi Dayiti yo. Vyolans gang ak zam yo lakòz sèvis lasante ki pi enpòtan yo tonbe plat atè nan peyi Dayiti ki twouve l nan yon sitiyasyon ijans imanitè, se kout rèl Komite Entènasyonal Lakwa Wouj ak Lakwa Wouj Ayisyen. Depi dat mèkredi 9 avril 2025 lan, akòz zak laterè ak pil atak ak zam anbilans yo t ap plede sibi, òganis Medsen San Fwontyè, MSF, deside sispann pou omwen 3 mwa aktivite laswenyay li te konn bay nan sant ijans Tijo Pòtoprens ak nan sant kote l te konn resevwa moun blese yo nan komin Kafou. Mèkredi 9 avril 2025 lan, 2 enspektè lapolis nasyonal Dayiti a, Rony Jose ak Job Sulmont, al mouri sou kabann lopital aprè yo te blese gravman grav nan yon atak gang ak zam ki t ap eseye kidnape moun sou wout aryopò entènasyonal Pòtoprens lan. Atak mèkredi 9 avril 2025 lan fè 3 polisye nasyonal, youn nan Mibalè depatman Plato Santral ak 2 nan Pòtoprens ki mouri nan atak gang teworis ak zam yo semèn sa a. Sendika Lapolis Nasyonal Dayiti a, SPNH 17, di l wete chapo l douvan memwa 2 polisye nasyonal udmo Rony Jose ak Job Sulmont ki tonbe anba bal bandi ak zam mèkredi 9 avril 2025 lan sou wout aryopò entènasyonal Pòtoprens lan. Laterè ki blayi nan peyi Dayiti a, se fòs tenèb ak mafya ki nan peyi etranje k ap layite l sou teritwa nasyonal la apati tout kalte trafik, trafik dwòg, trafik pati nan kò moun, trafik zam ak bal. Se yon sitiyasyon ki mete an danje tranzisyon politik ki koumanse nan mwa avril 2024 pase a nan peyi Dayiti. Se deklarasyon mèkredi 9 avril 2025 lan nan peyi Ondiras, konseye prezidan Leslie Voltaire ki t ap patisipe nan reyinyon komite peyi Amerik Latin ak Karayib yo, CELAC, abitye fè chak lane. Rete konekte sou AlterRadio pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl edisyon 24 è k ap vini an. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a sizè diswa, li pase tou a dizè diswa, minui, katrè ak senkè di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Alter Radio. Tous les jours, tout nouvèl sou tout spò. Alter Sport, jounal spò, Alter Radio, 106.1 FM, alterradio.org. Alter Radio 106.1, alterradio.org, à l'heure de Alter Sport, se jounal de spò nou ki pase a 6 è 30, 10 è 30 laswè, minui edmi, 4 è 30, 5 è 30 nan maten epi midi edmi. Salut à vous tous, chers amis sportifs. de la capitale, des villes de province et de l'extérieur. Gran tit nan aktyalite espòtif la sou plan nasyonal, atletis, sizyèm edisyon Lè Kay Maraton an pral dewoule dimanch 13 avril k ape vini la sou pakou Kavayon, centre ville des Cayes. Foutbòl, championnat national de D1 spécial, troisième défaite du Racing Club Haïtien, battu par le Don Bosco de Pétion-Ville mercredi soir 2-1. Nouvelle victoire pour Baltimore de Saint-Marc ak Juventus des Cayes. Trois derbys à l'affiche ce dimanche pour le compte de la quatrième journée. Baltimore Tempête, derby Saint-Marcois, Violette Racing, derby national, et America Juventus, derby cayen. À l'étranger, tennis, tournoi de Monte Carlo, Alcaraz Tsitsipas qualifié pour quart de finale, Medvedev éliminé. Basketball NBA, Los Angeles Lakers officiellement qualifié pour les playoffs. Football, Ligue des Champions, quart de finale aller, bonne option pour Barcelone. Arsenal, Paris Saint-Germain, Inter, Real Madrid, Dortmund, Bayern Munich en danger. Ligue des clubs champions de la CONCACAF, Tigres, Cruz Azul, Inter Miami, Vancouver Whitecaps, se afich demi-final yo. Championnat d'Italie, 30e journée, 32e journée bien évidemment, Udinese menase ce vendredi à 2h45. Altersport, jounal spò Alter Radio. Li soti a 6 è 30 nan aswè, li pase tou a 10 è 30 aswè, a minui edmi, 4 è edmi di maten, 5 è edmi di maten, epi midi edmi. Altersport, tout nouvèl sou tout spò sou Alter Radio 106.1 FM, alterradio.org. Alter Radio. Pwogram Alter Radio sou entènèt se san kanpe. 24 sou 24. Se san kanpe. Konekte sou TuneIn ak Zeno. 24 sou 24. Koute. Koute. Abone. Abone. Pataje. Pataje. Travay pèsonèl sante yo se sove lavi, soulaje soufrans blese ak malad yo, kèlkeswa kote yo sòti, nan tan kalm oswa nan tan vyolans. Anmwe! Anmwe! Gen moun ki pran bal la wi y ap bay anpil san! Y ap mouri wi si okenn moun pa pote yo sekou! Wout yo bloke, y ap tire tout kote. Mesye, medam, pa atake anbilans yo, an nou respekte blese yo. Kite yo pase ak tout pèsonèl sante yo. An nou ede yo epi respekte yo. Men anbilans lan! An nou ede sekouris yo jwenn blese yo pi fasil. Fòk nou respekte lavi viktim yo ak diyite yo. Se yon devwa pou tout moun wi. Nou pa dwe janm atake sekouris, anbilans ak tout lòt kote y ap bay swen tankou lopital, sant sante yo, ni pa anpeche yo fonksyone. Sinon, yo p ap ka ede sila yo ki plis bezwen èd. Nou dwe pwoteje yo paske yo la pou sove lavi. Demen, se ka lavi pa w oswa yon pwòch ou. Sa a se yon mesaj Kwa Wouj Ayisyèn ak Komite Entènasyonal Kwa Wouj. Fistil anal se yon pwoblèm sante, fanm kou gason kapab genyen li. Nan ka pa fanm, fistil anal la se yon ouvèti ki fèt ant bouboun yo ak dèyè yo. Fistil obstetrikal konn rive akòz difikilte nan akouchman. Fistil twomatik, Sa ka rive akòz gwo vyolans seksyèl fanm nan sibi. Fistil twomatik se konsekans kadejak youn oubyen plizyè gason fè sou yon fanm. Kadejakè yo konn foure yon seri objè nan vajen fanm nan pou fè l soufri pi plis. Sa fèt anjeneral pou pini fanm nan nan moman konfli, vyolans, tankou sa k ap frape Ayiti jodi a. Fistil twomatik lakòz fanm nan pa ka kontwole bezwen l, li pa ka rive kenbe kò l pwòp epi li santi move. Fistil twomatik fè fanm nan viv ak lawonte. Li santi l apa nan sosyete a. Mari l, fanmi l ak tout kominote kote l ap viv konn rejte l akoz konsekans zak kadejak li sibi. Fistil twomatik lakòz Rapò fanm nan ak patnè l gate. Fistil ka trete, men li pa ka geri pou kont li. Lavi fanm ki gen fistil twomatik pa fini pou sa. Si w gen fistil twomatik, al lopital pou jwenn doktè espesyalis ki ka fè w operasyon pou repare pati entim ou. Se te yon mesaj Solidarite Fanm Ayisyèn, sofa, ki jwenn sipò WHH. Rasanble, vin fwote lide. Antèn nan la pou sa, 106.1 FM. Nou pral pale premye sijè nou jodi a. Bon, nou ta kap menm di dezyèm sijè, men se premye envite nou e ke n ap resevwa Wadner Edouard du Rassemblement des Démocrates Nationaux Progressistes, RDNP, se prezidan komisyon enterimè a. Nou pral pale sou konjonkti sosyo-politik la. Bonsoir Monsieur Edouard, bienvenue sur Alter Radio. Bonswa Godson, bonswa tout lòt zanmi ki konstitiye panèl la ansanm avèk ou, bonswa tout fidèl oditè yo ak entènot yo, piske mwen menm se sou entènèt la mwen ye sou radyo a, donk mwen sipoze ke gen plizyè lòt zanmi oditè ki tankou m, donk entènot yo. Se yon plezi pou nou ansanm, men se avèk tristès nou pral pale de peyi nou, paske nou pale bagay sa yo twòp. E ou te gen yon premyè kesyon? Non, se yon plezi pou n akeyi ou, Mesye Edouard. Wi, wi, Mesye Edouard, m t ap mande ou, èske ou gen enpresyon ke aktè politik yo, yo konsyan ke nou nan yon kriz? Nan jan y ap aji. Paske se pa jis pou yo di l, paske nou wè ke Voltaire di l devan CELAC lan, men lan jan y ap aji, èske yo montre veritableman ke yo konsyan ke nou lan yon gwo kriz? Bon, si nou byen kwizine nòt RDNP a, n ap RDNP nou kalifye de konsèy prezidansyèl la de yon lòt gwoup gang k ap aji nan peyi a sou yon lòt fòm. Se sa nòt la di. Le pays est pris au piège par deux groupes gangs qui se différencient dans leur mode d'action. L'un à cravate, l'autre à sapates. Donk, m rezime konpòteman konseye prezidansyèl yo pou nou. Donk, se des voleurs de grand chemin ki la a, ki pa montre okenn siy, okenn siy. Men fò m di w byen, Mesye Godson e lòt zanmi ki sou panèl la, fò m konn non an wi, paske m ap. Jeanvil. Jeanvil, trè byen, mèsi. Oubyen se nan enkredilite nou melanje ak konplisite kominote entènasyonal la ki fè n pran nan sa a wi, men moun ki konstitiye konsèy prezidansyèl yo, 80 pousan ladan yo gen pase doute wi nan peyi a. Tout wi. Donk gen yon pèsepsyon de moun de byen ke Dja Leblanc te genyen, e mwen byen di yon pèsepsyon de moun de byen, paske kanmenm on reconnaît le maçon au pied du mur, e genyen youn ke moun te di se pa move moun, paske l te jij, lè l te jij li pa t move moun, men li men lè annik parèt li antre nan brakaj dirijan bank. Donk nou ou konnen nou menm nan RDNP nou rele nèg sa yo des braqueurs de banque. Donk lè w pran Leslie Voltaire, annik al nan grèf tribinal premyè enstans Pòtoprens, w ap wè kiyès ki Leslie Voltaire, li te minis e nou tout konn sa sou rejim pa l la. Ebyen, kòm nèg sa yo gen espesyalite nan detwi dosye, men nou pa gen dout sou sa. Sa w pran Fritz Jean, Fritz Jean te gouvènè brh, men fò w ta mande Fritz Jean e pou kisa Aristide te soti pou arete l jiskaske se yon perik li te met nan tèt li a yon wòb sou li pou l te sove pou yo pa t arete l. Donk, e l te gouvènè. E donk, si nou site sa yo sèlman, ann pran Frinel, Frinel Joseph, mande tout òganizasyon pwotestant yo ki konstitiye Federasyon Pwotestant la kiyè Frinel. Bon, donk, mwen kwè ke nou tonbe nan yon sitiyasyon trè ridikil, nou pa kopye leson sou pase, nou konstitiye yon konsèy prezidansyèl avèk de moun ki pa gen okenn onètete ak kredibilite, donk yo pa gen Ayiti nan ajennda yo, se de moun ki vin refè tèt yo ekonomikman, ki te nan sitiyasyon trè konplike di pwennvi ekonomik, ki vin chanje pwoblèm kiyè ke yo te genyen, e de fèt, 12 mwa aprè, pa genyen yon minimòm daksyon ki ta kapab fè w kwè yo te gen volonte, se se mwayen yo manke, yo te gen volonte, se kapab yo pa kapab. Men, men, pou ki rezon nou, kòm Ayisyen, Mesye Edouard, pou ki rezon RDNP rete tann 1 an avan li kapab fè remak sa yo? Non, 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 Godson, mwen pale avè w plizyè fwa, mwen fè sòti plizyè nòt, nou, depi an mas, lè yo t ap monte Konsèy prezidansyèl la, anvan menm yo te rive nan akò 3 avril pou nèg sa yo te prete sèman, nou te di fòmil sa p ap bay rezilta. Nou kontinye di fòmil la p ap bay rezilta. Lè sa, se pa onètete yo ke nou te mete an dout. Lè sa, nou t ap pale de yon fòmil politik, men se pa onètete yo ke nou te mete an dout. Non, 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 non. Non, men al gade nòt nou yo, nou te toujou di le Conseil présidentiel est constitué éminemment des gens qui n'ont aucune crédibilité. Wi, men, paske apre, nou vin wè yon bagay konkrè, gen 3 moun ke, ki eklabouse nan yon skandal. Men se pa, se pa 9 moun yo. RDNP fè yon, RDNP se sèl pati, non, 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 non. RDNP fè yon konferans de près pou l di konsèy prezidansyèl la frape de kredibilite, fòk yo ekate les 3 braqueurs de banque. Wi, vwala. Si yo pa ekate yo, nou pral antre nan yon dinamik de solidarité dans le mal. Donk, konsèy prezidansyèl la ap devni otomatikman yon asosyasyon de malfetè. E se sa l devni la. Donk, pwoblèm nan, se le fèt ke yo pa t ekate 3 moun ki te eklabouse nan skandal la. Se pa sa le pwoblèm, men se t ap yon siyal ki montre ke yo kopye leson avèk laj. Yo vin aprann, eksperyans vin fè ke yo chanje datitid, yo ta montre sa nan imaj yo, paske ou te kapab lè w te gen 30 an, te gen yon konpòteman ke moun jije repreyansib, epi lè w vin gen 55, 60 an, ou vin gen yon lòt konpòteman, menm si gonm nan pa fè pase sa w te ekri a, men de tout lè fason, ou vin gen yon nivo de pwodiksyon itil, o pwen tèl ke yo padone w de sa w te fè. Men lè w kontinye, w pèsiste dan lerè, bò lakay mwen nan pwovens, yo di chen k abitye bwè ze, l ap kontinye bwè ze a, enben se genlè se egzakteman sa, paske gade sa k rive pou n wè mesye. Pandan ke mesye sa yo pa itil peyi a anyen, bon w konn sa yo fè? Yo ogmante kòb ransèyman an paske ti ponyen yo chak te jwenn nan, paske lè yo rive nan palè nasyonal yo plonje sou kòb ransèyman an tankou yon bichèt mayi epi yon bann pijon ap plonje sou li. Kòm yo pa jwenn kantite pou yo jwenn nan, enben yo ogmante kòb ransèyman an pou yo ka jwenn pi plis pou yo chak met nan pòch yo. E se sa nou konnen. Nou pa konnen kantite lòt dega ke yo fè ankò nan finans peyi a. Donk vwala, pandan ke yo pa itil peyi a anyen. Wi. Wadner Edouard, sa se yon pati nan pwoblèm nan, efektivman, ki devan je tout moun, e li lan deba, li lan aktyalite a, tout moun ap pale de sa, efektivman. Men mentnan, genyen tou yon lòt pati, se konpleksite kriz la li menm, ke de pli zan pli, y ap mete dwèt sou li. E odela de konpòteman moun sa yo ki la lan CPT a, kòman o nivo RDNP nou rive karakterize kriz ki ap frape Ayiti a, an tenan kont de divès eleman ki vin fè konpleksite l? Ok. Godson Jeanvil, ban m di nou. La crise est multiforme. E sa k fè nou nan kriz miltifòm nan, se paske nou pa t chwazi rezoud yon kriz. Kriz nou pa rezoud la kreye yon lòt kriz, lòt kriz nou pa rezoud la ki vin fè de a kreye yon twazyèm, twazyèm nan kreye yon katriyèm. M ap di w sa m bezwen di w la. Premye jen 2021, gon atak ki fèt sou Matisan. Olye n te rezoud li de fason drastik nan yon entèvansyon m ta pa menm rele dispwopòsyone pa rapò o bandi, piske Leta genyen monopòl de la vyolans lejitim, olye n te rezoud pwoblèm sa a premye jen nan Matisan, nou te prefere, lè m di nou, nou Ayisyen, les acteurs politiques de l'opposition, les acteurs politiques au pouvoir d'alors, paske pa bliye se te à l'approche de l'assassinat du président, le premye jen 2021, enben nou sèvi avèk li pito pou n destabilize. Nou pa t wè se yon fenomèn sosyal, nou pa t wè se yon banditism ki jodi a li gen yon pwen A, demen l ap pran pwen B, enben nou te sèvi avèk li. Li vin mennen nou nan ansasinay prezidan an. Donk, genyen kriz bandi yo ki kòmanse met pye atè tout bon vre, moun kòmanse gen kontwòl yo, epi l mennen nou nan asasina prezidan. Yon bagay jenerasyon modèn nan pa konnen. Nou tonbe nan yon dezyèm kriz. M ap sigjere w fè yon istwa, m ap sigjere w fè yon istwa long vin kout pou nou kab abòde le pli de kesyon posib. M ap fè sa, m ap fè sa. Nou vin tonbe nan yon Ariel Henry. Ariel Henry, olye li matele kesyon kriz politik la e kriz sekiritè la, Ariel sèvi avè l pou fè tan pase. Okontrè, ekip ke Ariel, se pa mwen k ap di l, tout moun konnen l, nou nan radyo AlterPresse e AlterRadio, nou konnen. Bann moun nan ekip Ariel te sèvi avèk sa a. pou pèmèt ke pa gen avanse ki fèt nan rezoud pwoblèm politik lan, enben men ni. Li kondwi nou kote n rive la a, jiska konsèy prezidansyèl, e konsèy prezidansyèl la, piske yo alèz la a, paske fò m di w byen, gen de nèg la a, figi yo te tankou mayi moulen kole ak pwa ki gen 2 jou, epi depi yo antre nan konsèy prezidansyèl la, yo sanble yon bon diri a lalo. Men, e pwoblèm ensekirite a li menm? E pwoblèm ensekirite a? Leslie Voltaire, bon, ansanm avèk Fritz Jean di ke son ensekirite fabrike e antreteni e ki gen ladann de rezo entènasyonal, mafye, obski, etsetera, ki ap konfonn nou la kote nou ye a. Leslie Voltaire son blofè, li pa bezwen vin ap pale nan figi moun, li te di an avril lap fè referandòm pou l ka fè eleksyon. Se pou l te fè l, lè l t al an Frans li te sou nan diven, li te di lè lap fè referandòm an avril, 20 avril lap fè referandòm. Se e pou l fè li, mwen m te di l. Bon, se te pèspektiv li te gen a lepòk, men antretan bagay yo evolye, jisteman, ki mennen nou kote nou ye a la. Non, non, pa t gen okenn siy ki te montre ke l ka fè sa l ap di a. Donk, diskou jodi a, l p ap kenbe. Men kite m di w byen, an pasan, an pasan, nan tout sosyete, nan tout peyi, a chak sitiyasyon done, gon mache ki kreye. Keseswa se yon mache mafya, keseswa se yon mache k ap fè byen, ap gon mache ki kreye. Nenpòt ki sitiyasyon. Tranblemann tè pase l kraze Ayiti, gon mache k kreye paske gon bann byen ak sèvis moun pral bezwen achte. Nan tout pwoblèm gen opòtinite. Gen banditisme ann Ayiti, kote pou nèg yo jwenn bal pou yo achte, kote pou yo jwenn zam pou yo achte. Ap toujou gen mafya dan lemond. Enben se lamafya k ap jwenn zam yo paske lè yon nèg achte yon zam pa egzanp, pa egzanp 600 dola ameriken, l ap vann li 7, 8000 dola ameriken, ki pi bon mache pase sa? Si pa gen yon leta ki pou reprime avèk fòs yon tèl konpòteman, ou p ap ka anpeche mafya rete mafya. Ebyen ap toujou gen sa. E nèg yo, nou gen de pwent lanmè ansanm avèk de peyi, de Jamayik, ou konnen nou pa gen pwoblèm tranzit avèk Kolonbi, ou tande sa k pase. E gen de nèg ki te trè wo nivo nan leta sou Jovenel ki te fòme an Kolonbi, ki gen ramifikasyon pèsonèl yo an Kolonbi e ki vin jodi a tounen yon sèvo pou nèg bandi yo, ebyen mache a ouvè, nou pa gen dout sou sa non, san konte fwontyè nou yo avèk Repiblik Dominikèn ke nou tout konnen ki pa kontwole. A bon, donk sela ve di ke ou konnen sous zam avèk minisyon, avèk tout mwayen ke gang yo genyen la jodi a? Non, si m te konn sous la, m t ap denonse l deja. Antanke responsab e sitwayen avize, mwen kapab pretann ke gen de bagay nou ka kalkile sou li. Apa Kolonbi, prezidan kolonbyen an te rekonèt ke gen de rezo k ap soti lakay li. Nou konn sa. E pa bliye yon bann ayisyen la ki dan le tan te konn sèvi peyi a nan yon sans. Epi kounya ki ansanm ak bandi yo, se bandi yo ye kounya. Enben kisa k ap rive? Nou pa kapab inosante moun sa non. Kote kote Izo ye a bò lanmè a li al Kolonbi? Mesye Edouard, jodi a menas gang yo. Kote kote non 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 ann reponn kesyon sa a. Kote Izo ye bò lanmè a li pale espanyòl? Non, fò n konprann sa. Donk, ò, ò, gade rapò Loni yo pou n wè, baz 5 segonn se youn nan gwo gang mafya entènasyonal. Se sa yo di nan tout rapò. Jodi a menas gang yo li nan Pòtoprens se sitou li se sanse prèske tout moun ki konsène an absans de solisyon konkrèt bò kote otorite yo nou konprann dout nou konprann preokipasyon prèske tout moun pou ou menm rezolisyon an ou panse l pase reyèlman pa depa pouvwa ki an plas la? Banm baw byen Ann sipoze ke w moute yon machin, gen yon chofè ki ap kondwi, nou di nou prale vè le sid. Nou tatone, n tatone, n tatone, n rive bò mache griyo a Maryani, e nou rete la paske chofè a pa ka kondwi. Ant ou di se chofè a k pa bon, ou chanje l ou pran lòt chofè paske fòk ou rive dan le sid, avèk ou rete ap tatone a chofè a, ou pèdi tan ou pa janm rive. Quel est le choix? Li klè ke genyen nan tout 3 m pral di w la yo, gon kolizyon antre lè gang a sapat e lè gang a kravat. Li klè. M tande òganis dwa zimen yo di gen de konseye prezidan ki an rezo avèk lè gang. Dezyèmman, ann di pa ta gen kolizyon an, men ou pa kapab rezoud pwoblèm nan. Donk, w ap gade pwoblèm nan avèk yon atitid irèsponsab, konplis, enkapab e enpwisan. Dan lè de ka, plas ou pa la. Paske ou te vini pou rezoud pwoblèm nan. E si pwoblèm nan pi mal, lè mesye konseye prezidan sa yo enstale, te genyen sèlman Matisan ki te tèritwa pèdi. Te gen atak gang nan lòt zòn. Te gen atak gang nan lòt zòn. Te gen atak gang nan zòn Pènye, Kwadèboukè, moun te deja pa ka ale. Men lè w pran tèritwa pèdi, nou te gen Matisan ki tèritwa pèdi. Enben, jodi a, se pa Matisan ki tèritwa pèdi. Kounye a, Plato Santral antre nan dinamik. M pa konn si w wè videyo sa a, mesye Lanmò 100 jou griyen dèyè sou sou nèg, sou konseye prezidan yo. Nou poko wè l? Non. Oh, Anfèt, al sou rezo a. Nou konprann. Lanmò 100 jou avèk Jeff Kanaran desann Mibalè. Wi, men anfèt nou menm n ap pwofite de espas nou an pou nou echanje, pou nou pataje enfòmasyon. Anfèt, il fo ke nou menm nou fè trè atansyon pou nou pa tounen yon relè de pwopagann gang yo. Epi m te vle di a Mesye Wadner Edouard. Li mete a nu son endinyasyon ke li ye. M dakò, sa m dakò du pwen de vi moral 100 pou 100 avèk. Wi, men ann pa pran, ann pa pran lè, ann pa pran lè radyo nou an, ann pa pran lè radyo ke n ap pataje a ansanm nan pou nou vin mete bagay pwopagann gang ladan ni. Ann reflechi. Alòs, Mesye Edouard, apwòch m t ap fè avèk li. Refleksyon pa RDNP, nou di sa. Se pou mesye sa yo demisyone ipso facto, retire kò yo la, yo pa kapab. Fò nou ale nan kou de kasasyon, nan kou de kasasyon pou nou idantifye yon jij. Bon, pandan n ap pale avè w la, RDNP pa gen okenn rapò avèk okenn jij nan kou de kasasyon. Nou pa menm jan a nèg pa le pase, chak nèg k ap pale de kasasyon gen jij pa l nan pòch li. Non, non, RDNP pa gen tanperaman sa, nou konn sa deja. Nou pa de koutje politik nou menm nan RDNP. Men nou di se la pou n ale paske an 90, lè kriz la te kòmanse ap monte aprè koudeta pwofesè Maniga 88 lan, nou t ale nan kasasyon nou pran Eta Paskal Trouillot. Pou Godson, m pa konn pou Janvil ki laj li, Godson konnen trè byen, malgre tout sa moun ap di, Eta te fè eleksyon an 90, li te remèt pouvwa. Malgre imilyasyon ke l ta pral sibi pa la swit. Wi men pwoblèm ki gen. Men Eta pa t gen premye minis. Eta pa t gen premye minis, li te dirije konsèy de gouvèneman an, konsèy dè minis lan e li ki te chèf li. Jodi an RDNP di nou pa bezwen premye minis k ap vin fè gagòt nan resous leta. Paske premye minis lan se lemanasyon di paleman. Li redevab devan sèlman paleman. Jodi an tout lajan Alix Didier Fils-Aimé ap gagote yo, kou gon rapò ki di l te vòlè lajan leta, yo pral dèyè pouswiv li, ou pral tande avoka di w l pa pasib devan tribinal de dwa komen paske l se te premye minis. Donk nou menm nou an favè modèl 90 la. Non, se li, RDN k ap fè pwomosyon sa a depi fen dane a, nou di le modèle 90 serait le mieux. Wi men Mesye Edouard, jodi a gon on mank de konfyans nan klas politik la, popilasyon an pa vrèman fè klas politik la konfyans ki dayè gen di mal pou l òganize l e bon anpi anpil moun enterè yo yo sanse twò divèjan paske nou pa mete vrèman enterè peyi a, enterè komen an yo pa vrèman mete l an premye. Bon e Godson banm tou di w Godson Jeanvil banm tou di nou jodi an pa genyen prèske klas politik. Kominote entènasyonal la nan kriz sa a rann nou yon gwo sèvis. Li fè yon bagay ke nou te aprann timoun lekòl lè nou te nan katriyèm, sa yo rele nevyèm ane jodi an, yon bagay ki te rele metòd de Kramer, eliminasyon pa adisyon. Donk la classe politique d'antan est éliminée par addition. Jodi a, se sektè yo, se yon bann regwoupman e fòs politik ki voye yo la, e se regwoupman politik sa yo ki mete yo la ap vòlè, vòlè pou yo. Sinon, yo t ap mande yo rale kò yo deja. Men ERDNP lan anbyans sa kote l sitiye? Non, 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 non. ERDNP kote l sitiye? ERDNP est la force politique la plus morale depuis son histoire. M gen 46 an, m pral gen 47 an la byento depi m egziste kòm pati politik. Lonje dwèt sou mwen kòm pi gran skandal de kòripsyon ke w konnen nou patisipe ladan, e kilè n te nan, nou te minis avèk entèl, kilè n te direktè jeneral avèk entèl, kilè n t al pataje gato avèk entèl, jamè. Okontrè, militan nou yo jije nou, pini nou, kondane nou lefètke nou pa janm antre nan pouvwa pou nou jwenn kèlke choz pou yo. Sepandan, nou rete lafòs moral e nou pare pou n sèvi peyi nou a tou bezwen, men dan dè kondisyon klèman defini e avèk yon fèy de wout klèman etabli. Men pa nèg k ap vin pran mache, bay, vann zangi nan laye, vann pòs. Non, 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 ce n'est pas le modèle du RDNP et nous y serons jamais. Alò, jodi a, pou sa w sot ap di toutalè a, pozisyon w t ap defann nan pou n al nan kou kasasyon, donk n ap gen bezwen yon nouvèl akò, Mesye Edouard? A men byen, byen sur, se pa pou san rezon ke nou genyen yon ti diskisyon, lè m di de pou pale avèk dot zanmi, dot zanmi ki yo menm kwè ke fò nou ale nan kou de kasasyon, men ki plis panse nou ta dwe rete atache avèk lojik premye minis. Se petèt yon pwen de divèjans ki genyen ant RDNP e dot aktè ke nou diskite, men diskisyon yo ap mennen nou a yon sèl bagay. Èske nou vle sove peyi a? Kite m di w yon bagay byen, RDNP pa pretann ke l gen solisyon an. Non, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka fè sa. Yon bann aktè, se nòmal pou yo diferan de nou de apwòch yo a, men sepandan, lè y ap diskite avèk nou, yo di nou, wi, se vre. Okontrè, yon bann ladan yo pa menm raple yo menm si modèl Eta Pasyal toujou a pa t gen premye minis ladan. Nou menm n ap fè istwa, n ap fè politik, nou ap avanse la. E diskisyon yo, n ap fini pa twouve yon solisyon, yon solisyon, m ta di altènativ a moun sa yo ki la a, ki se yon bann pa itil. Se avan 7 fevriye oubyen aprè 7 fevriye n ap jwenn solisyon sa a? A men n ap mouri si se aprè 7 fevriye, n ap mouri. Donk pou ou se toudswit? Se menm pa ojodwi, se mentnan. Se mentnan. E mentnan, e jisteman, e yon dènye kesyon pou reponn briyèvman, e nou gen pwosesis politik la, men prensipal pwoblèm nan, prensipal obstak la jodi a, se ensekirite a. Eske le senp fèt ke nou chanje fòmil ap pèmèt ke nou rezoud prensipal pwoblèm nan? Mwen pa kwè se jan w di l la. Men sepandan, mwen gen yon bagay ki nan tèt mwen, l ap sòti kounye a. Nan tèt pa m, kout men ke nou pa jwenn nan men zanmi nou yo ke n ap mache chache a, se paske yo konnen moun ki la yo se yon bann volè de gran chemen, yo p ap vin envesti anyen ladan l. M kwè sa, m kwè dur kòm fè. Ok. Donk, sela ve dire ke nou gen espwa nou pral jwenn yon kout men si nou chanje fòmil. Nou dwe jwenn yon kout men, n ap jwenn kout men an, men fò n sòti avèk modèl moun sa yo. Fòk moun k ap vini an gen garanti l gen afè a dè dirijan. Jodi a nou se rize mond lan. Lè m ap gade pou. Men qu'en est-il de yon pwòp vizyon, vizyon pa nou, Ayisyen, li menm, pou nou fè fas a pwoblèm ki ap maltrete nou an? Mwen panse ke kansè ke nou gen la jodi a, nou pa gen materyèl nan lopital nou yo ase pou fè travay sa a. Lè l te bouton, l te maleng, nou te ka trete l, nou pa t trete l. Jodi a, nan nivo l rive la a, m panse ke n ap bezwen lòt medsen fè operasyon sa a. Sepandan, sepandan, fòk moun k ap vini al dèlko l la nan lopital la, avèk aparèy li a nan lopital la pou l fè, pou l ede n fè travay la, fò l gen garanti se travay la l ap fè, men se pa vòlè y ap vòlè l. Wadner Edouard, mèsi pou disponibilite w. Se mwen ki pou di nou mèsi. Ban mwen di a popilasyon e tout oditè AlterRadio e AlterPresse yo, e yo pa bezwen fè tèt yo sousi ankò. Yo pa genyen moun k ap dirije pou yo. Se de moun k ap dirije pou. Nan nòt nou an, le pays est pris au piège par deux groupes de bandits, deux gangs, deux groupes gangs, l'un à cravate, l'autre à sapat. Yo pa, li pa nòmal pou yo rete ap niche bouch yo chak jou nan primati yo, nan vila dakèy la, paske yo alèz. Si gang ap anpeche popilasyon an viv byen, yo y ap kouri pasi pala nan nwit kou lajounen, men fòk popilasyon an anpeche nèg sa yo, yo menm yo viv alèz. Mobilizasyon an dwe fèt e l dwe pran yon entansifite pou n chavire modèl moun sa yo ki reprezante endinyite sou tout laliny pou le peyi. Wadner Edouard, ankò mèsi, se prezidan komisyon enterimè du Rassemblement des Démocrates Nationaux et Progressistes, RDNP. Frote lide! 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 Nan Frote Lide, stop! Enfòmasyon. Alter Radio. La météo. Alter Radio. Mo de météo avèk eh, Farah ki avèk nou la. Bienvenue ankò. Mèsi Godson. Gen danje inondasyon bridsoukou nan depatman Nòdès, Nò, Sid ak Nip. Se pou sa tout sila ki rete nan yon zòn difisil nan depatman sa yo dwe pran prekosyon nesesè yo nan moman lapli ak loray yo. Se avètisman sa espesyalis ayisyen yo nan kondisyon tan bay. Gen imidite ak lòt kalte boulvès nan tan sou peyi Dayiti jodi an. Se yon sitiyasyon k ap bay aktivite lapli ki mache ak loray nan mitan aprè midi, nan aswè ak pandan lannwit lan sou prèske tout depatman peyi Dayiti yo. Soti nan nivo 32 degre Sèlsiyis, tanperati lan pral desann ant 22 pou al 18 degre Sèlsiyis nan aswè. Kijan sa ye kote ki gen bon kou ayisyen? Santo Domingo, tanperati lan ant 23 a 28 degre Sèlsiyis. Miyami ant 19 a 26 degre Sèlsiyis. Boston ant 0 a 8 degre Sèlsiyis. Nouyòk ant 3 a 9 degre Sèlsiyis. Filadèlfi ant 3 a 11 degre Sèlsiyis. Meksiko ant 9 a 25 degre Sèlsiyis. Monreyal ant mwens 4 a 6 degre Sèlsiyis. Toronto ant 0 a 3 degre Sèlsiyis, Brasilia ant 19 a 27 degre Sèlsiyis, Santiago, Chili ant 9 a 14 degre Sèlsiyis, epi Bwenozè ant 20 a 21 degre Sèlsiyis. Mèsi Farah. Pwogram AlterRadio sou entènèt se san kanpe. 24 sou 24. Se san kanpe. Konekte sou TuneIn ak Zeno. 24 sou 24. Koute. Koute. Abone. Abone. Pataje. Pataje. Ou menm k ap mache nan lari, k ap travèse lari, Alter Radio mande w yon ti atansyon a mesaj sa a. Lè w ap mache nan lari, pou pwoteje lavi w, fòk ou toujou kapab gen kontak zye ak chofè machin yo. Lè w ap mache sou bò twotwa kote w ka wè machin k ap vin anfas ou a, ou kapab wè entansyon chofè yo. Lè ou bay machin yo do, ou vin pèdi kominikasyon ak chofè yo epi ou tou pèdi kontwòl lari a. Lè w bay machin yo do, nenpòt ki jès ou fè sou bò gòch ap anpyete sou chimen machin yo epi sa kapab lakòz gwo aksidan osnon ke machin frape w epi w pèdi lavi w. Lè w ap mache nan lari, fòk ou toujou gen yon je sou chofè machin yo, paske kominikasyon avèk yo se sekirite w nan lari a. Veye wout ou, epi lè yon chofè ba w pase, pa ezite, travèse rapid. Lè w prèske fin pase devan machin nan, fè yon ti ralanti anvan w kontinye travèse pou w wè si pa gen yon lòt machin osnon moto k ap monte e ki pa deside rete pou ba w pase. Evite travèse lari an ang. Travèse l tou dwat. Sa pral pèmèt ke w pèdi mwens tan nan mitan lari a. Toujou sonje pou gen yon je sou chofè yo. De je kontre kapab kominike. Kominikasyon se sekirite w. AlterRadio ap remèsye w pou atansyon w e dèske w toujou rete fidèl. Lasyans poko an mezi bay dat yon tranblemanntè ka rive. Meyè fason pou limite dega li ka lakòz, se pare pou n pare. Men dispozisyon ki dwe pran avan yon tranblemanntè. Nan konstriksyon, sèvi ak bon materyo epi respekte tout teknik kont tranblemanntè yo. Konn nati teren kote w ap konstwi a ak zòn kote gen plis ris yo. Gentan chwazi kote w ap mete kò w nan kay la sizoka, tankou mi dyanm, papòt, tab solid. Fikse byen dyanm nan mi oswa nan panno, amwa, plaka, etajè, elatriye. Wete tout bagay lou ki ka sot anlè tonbe atè. Se te yon mesaj ANMH ak AMI an kolaborasyon ak enjenyè jeyològ Claude Prepty. Tranblemanntè pa yon fatalite, se pare pou n pare, se pare pou n pare, se pare pou n pare, se pare pou n pare. Ou tande aksidan ki rive sou wout Nò a, se pa de moun ki pa mouri non. Mwen gentan pataje l sou Facebook, Twitter, WhatsApp lontan. O, ou konn si se vre? A, m pa reflechi sou sa. Sa k te pi enpòtan pou mwen, se ke m te gentan pataje l avan. Poutan, fò w reflechi wi. Èske w te li nouvèl la nèt? Èske w te gade videyo a nèt? Èske w reflechi pou w wè si nouvèl la sanble ka vre ou pa? Èske nouvèl la soti nan yon sous ki toujou bay bon nouvèl? Èske w pran tan tcheke lòt sous, tcheke sou medya serye pou w wè si yo gen nouvèl sa a tou? Èske w gade dat nouvèl la? Monchè, m pa fè sa non. Lè w pataje mesaj san w pa verifye, ou kab fè rimè sikile, ou riske fè manti ak rayisman layite, ou kab fè moun mal pou granmesi. Byen verifye si yon enfòmasyon se verite ak si li byen prepare anvan w pataje rimè, manti ak pwopagann. Verifye avan w pataje sou rezo sosyal yo, se devwa tout moun ki gen sans reskonsablite. Se te yon mesaj Gwoup Media Altènatif. Frote lide! Emisyon an ap kontinye e nou toujou ap abòde la pwoblèm politik lan. E n ap rete nan Pòtoprens e byen avan nou pral fon kout pye nan Plato Santral e pou n al pale avèk yon responsab de pwoteksyon sivil e nou te fini antrevi avèk Wadner Edouard la, anfèt Wadner te fini sou apèl a mobilizasyon. De popilasyon an. Ebyen nou gen an liy Etzer Jean sitwayen angaje ki ap pouswiv avèk inisyativ e manifestasyon pou egzije gouvènman an pran responsabilite nan kesyon sekirite a. Etzer Jean byenvini sou AlterRadio. Alo Etzer Jean. Etzer Jean ou avèk nou? A Etzer ou tande nou? Wi, m tande w 5 su 5. Ah, m di w ok. E nou anonse yon nouvèl manifestasyon pou 16 avril k ap vini la, toujou menm objektif la, men èske se toujou menm itinerè a? Donk, efektivman, nou anonse yon lòt mobilizasyon pou 16 avril k ap vini la, paske jan nou te di l la, se yon eskalye n ap monte. Donk, nou konn kote n ap rive nan eskalye a. Donk, etan done ke nou bay. Ann presize, nou an, se tout mouvman Kanapevè la, e, anfen, tout moun ki deplase, etsetera, ki vle al mande gouvènman kont. Ki reyini lòt zòn yo, Kafoufèy, Petyonvil, Jevena, Dèlma, Solino, Kriswa, donk, se revandikasyon tout moun sa yo ki ap pase atravè mobilizasyon sa a ke nou menm nou lanse depi 19 mas la. Donk, etan done ke nou te gentan bay cpt a 2 lèt de blam deja, nan dat 19 mas ki sot pase a nou te bay yon lèt de blam devan Vila dakèy, nan dat 2 avril ki sot pase a nou bay yon dezyèm lèt de blam nan Vila dakèy, enben 16 avril ki pral vin la nou pral ba li yon twazyèm lèt de blam. Poukisa? Paske tout revandikasyon nou yo, youn pa pase, yo pa ban nou ankenn repons pozitiv pa rapò a sa ke nou menm nou t ap mande yo. Pou sela, 16 avril k ap vin la, popilasyon an pral bay cpt a yon twazyèm lèt de blam. Donk, an administrasyon, nou konnen sa sa sinifi lè w pran 3 lèt de blam. Èske manifestasyon an ap gen plizyè branch, tankou jan sa te ye dènyè fwa? Monchè, efektivman, paske jounen jodi a la, se moun tout kote ki ap rele nou, ki bezwen rantre nan mobilizasyon an. Donk, ou konnen, jan n te di l la, se ti pa ti pa, se gradyèlman n ap konekte chak blòk yo e ke nou menm nou kapab konstate, ofiramezi, mobilizasyon an ap vin gen plis moun ladan l. E yo menm rapòte m te gen yon gwoup moun ki t ap soti Kenskòf e ki pa t gentan rive nan mobilizasyon an. Se pou m di w, se tout kote moun yo ap sòti pou yo kapab vin fè revandikasyon yo pase devan primati. Paske jounen jodi a la, se tout moun sa konsène. Depi w nan, depi w nan zòn metwopolitèn de Pòtoprens lan, sa k ap fèt la konsène w. M pa menm di zòn metwopolitèn de Pòtoprens, paske jounen jodi a gen sa k ap pase Mirebalais. Donk se revandikasyon moun Mirebalais tou n ap fè pase. Donk, donk pa rapò a lè nou t ap mande cpt a, oudimwens moun ki nan gouvènman pou yo ban nou sekirite, olye ke sitiyasyon amelyore, se grav li vin pi grav, paske lè n te kòmanse fè mouvman mobilizasyon sa yo, 19 mas, yo potko pran Mirebalais. Jounen jodi a la, Mirebalais tonbe. Yo potko pran Kwadepre. Yo potko nan zòn Pako. Jounen jodi a la, mesye yo, yo nan zòn Kwadepre, yo nan Pako, tou e tou. E nou sonje avan yè, nèg yo, yo piye lekòl Seosa Dasiz. Yo piye l nèt. Sitiyasyon se grav, li vin pi grav. Se sa le tablo pou le moman. Donk, pou tout rezon sa yo, Byen ke nou wè gouvèneman an li pran desizyon sou kesyon eta dijans sou tout peyi a. Se pa yon bon siy selon ou? Eta dijans la? Non, pou nou menm, eta dijans la se yon fason pou met baboukèt nan bouch nou. Paske eta dijans la, objektif li pa lòt bagay. Objektif eta dijans la se redwi, se restrenn tout libète ke nou ta genyen pou nou ta fè vwa nou pase epi ogmante pouvwa egzekitif la nan kesyon depanse lajan. Paske youn nan pwen, youn nan bagay ke mesye yo fè nan eta dijans la se koursikwite tout pwosedi de depans yo pou yo kapab anrichi tèt yo. E sa k fè yo pale de eta dijans imanitè, nou konnen mesye. Èske eta dijans kapab rekiran sou tout yon ane? Èske yon eta dijans kapab dire 365 jou? Se depi sou Ariel Henry, mesye dam yo ap pran sèt kesyon deta dijans. Donk nou menm popilasyon nou rejte. Men èske sitiyasyon n ap viv la se pa yon sitiyasyon dijans absoli? Non, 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 nou pa, non, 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 nou pa nan sitiyasyon dijans. Si yon moun di nan sitiyasyon dijans se archi fo. Paske nou ka pale de ijans, se lòske yon bagay vini sou ou soudènman. Se lòske bagay la vini sou ou britsoukou, lè sa ou ka pale de ijans. Men sa k ap fèt la, li te previzib. Se depi Kafoufèy n ap manifeste, n ap di, si yo pa ka fèmen sa k ap pase nan tout nan tout Pòtoprens la, nou pa janm tande nou. Donk la, nou pa ka pale de ijans ankò. Se mesye dam yo ki te dwe pran de mezi depi avan pou te konbat sa k ap fèt la. La, nou pa nan sitiyasyon dijans ankò, li te previzib. Wi. Mentnan, gen kanmenm de zide k ap sikile e genyen omwen 2 manm Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, aktyèl prezidan Fritz Jean, ansanm avèk Leslie Voltaire, ansyen prezidan ki kounye a senp manm, ki yo menm fè konprann ke sa n ap viv la la, se pa jis yon pwoblèm ayisyen, ou genyen ladan li de rezo entènasyonal k ap aji, yo pale de tout kalite trafik, dwòg, ògàn, zam, minisyon, etsetera, ki soti pou anfale Ayiti. Sou konpreyansyon sa a, kisa nou di? Bon, se pa popilasyon an pou eseye devine sa k ap pase a, se yo menm ki pou fè yon adrès a la nasyon ki pou di popilasyon an verite a. Paske se pou sa yo la. Donk, si yo santi pwoblèm nan depase yo, poukisa yo rete la toujou? Paske misye di kareman devan CELAC lan ke tranzisyon an an peril avèk sitiyasyon sa k gen la jodi a e ke Ayiti pa ka fè fas a li pou kont li, l ap fè yon apèl solidarite rejyonal e entènasyonal. Men poukisa yo rete la? Omwen. Men, mwen menm, m ka konprann sa. An pati, an pati m ka konprann yon seri de, men, mesye dam, antandon nou, gen yon seri de desizyon ki pou pran alentèn, se pa entènasyonal la. Moun k ap dòmi nan lari yo, se entènasyonal la k fè y ap dòmi nan lari. Se entènasyonal la fè ke yo pa janm entèveni pou moun k ap dòmi sou twotwa, pou moun k ap dòmi anba ponp gazolin. Se entènasyonal la k responsab. Se entènasyonal la ki responsab kesyon edikasyon nou nan peyi a ki an degaba. Se entènasyonal la ki fè ke mesye dam sa yo, yo leve tout biwo leta yo ap kouri. Donk, pa di entènasyonal la pa responsab, men, antandon nou, vous êtes des autorités de l'Etat. Se ou nou konnen, se avè w pou nou adrese. Nou pa ka adrese nou a entènasyonal la. Se pou sa w la. Si w pa kapab, si w pa an mezi, ebyen, il faut tirer la révérence. Li senp. Ou di w pa kapab ankò, ou pliye bagaj, ou di ok, sa m te panse e pa sa l te ye. Donk, mèsi. Epi vwala. Dènye manifestasyon nou te fè a, li te gen anpil moun, e men n sonje tou te gen yon sètèn agresivite de la pa de polisye yo. Bon, gen manifestan tou nou aprann ki te agresif, selon repòtè ke nou te gen sou plas. Nou notifye fòs lòd yo dat ak pakou manif nou an? Pou rezon estratejik, paske lè w notifye lapolis kòman di, pakou manifestasyon yo, ann Ayiti nou wè se pou yo kraze manifestasyon lè w notifye yo. Lojikman, lè w notifye lapolis se pou yo kapab sekirize manifestasyon an. Non, yo menm se kraze yo kraze manifestasyon an. Se sa k fè, nan dat 27 mas la, lè n te lanse manifestasyon an, jeneralman nou toujou fè pakou pase bò mè Boudon. Ebyen, se sa yo fè, yo voye 2 blende kanpe nan tèt mè Boudon an. Manifestasyon pa t menm ka parèt pwent tèt li sou wout Boudon. Yo voye anpil gaz. E se te se te menm ka a le 2 avril ki sot pase a. Nou t ap tante pase bò mè a pou n sòti sou Boudon, yo mete blende. Anpil, anpil gaz lakrimojèn. Nou pa t ka sòti. Sa k fè nou te oblije rebouse chemen pou n t al monte pa Rivena, desann Petyonvil. Donk nou gen estrateji nou. Nou gen estrateji nou. Se ke estrateji a toujou chanje. Paske yo gentan konn estrateji sa deja. E fòk nou atenn objektif nou. E objektif la se kwa demen? Donk nou menm nou pa fonksyone a plan, nou fonksyone a objektif. Objektif la pa lòt bagay ke al bay CPT a yon twazyèm lèt de blam devan vila dakèy. Donk, tout moun konprann, an administrasyon, se sa sinifye lè w bay yon moun 3 lèt de blam. Enben, Etzer, anfèt, gon dènye apwòch fò m ta fè l anvan n kite l ale, Godson. Nou aprann ke gen kèk lidè nan mouvman an ki ta nan vizè lajistis, ki gen akizasyon konplo kont sûreté de l'État. E sa w ka di nou sou sa? Donk, donk, se pa yon bagay ki ko fòmèl. Donk, nou tande sa tou, nou tande sa tou, nou tande sa tou, n ap tann, n ap tann. Paske nou konnen. Koulye a la, e wi, ou di mwen se pa fòmèl, nou pa gen okenn apwòch ki rive bò kote nou. Donk, pou n fini, donk, koulye a n ap tann popilasyon an 16 avril. N ap tann popilasyon an 2 fwa plis. Mèsi. Chak moun ki te patisipe, w ap vini. E ou p ap vin pou kont ou, w ap vin ak omwen yon moun akonpaye w. Mèsi anpil Etzer Jean pou disponibilite w. Nou sipoze ale nan depatman Plato Santral e byen rapid. Nou espere sa wi pou nou kapab genyen yon lide trè klè de evolisyon sitiyasyon an an tèm imanitè sitou. E se avèk pwoteksyon sivil ke nou swete pale, nou espere ke sa pral mache. Se Margaret Multi, responsab lan pwoteksyon sivil nan depatman Sant. Li deja avèk nou. E madam Multi, bonsoir. Bienvenue sur Alter Radio. Bonswa tout oditè, oditris Radio Alter Presse. Se yon plezi apremidi a pou ke mwen echanje ansanm avèk nou. Non pa mwen kòm ou di, se Margaret Multi, direktris depatmantal de la protection civile du Centre. Ah nou byen kontan nou gen yon DG avèk nou e plato santral la tonbe sou le kou e sou e kontwòl gang e anfèt an grann pati e kote gen anpil moun ki kite lakay yo notamman Sodo, Mibalè. Ki estimasyon e pwoteksyon sivil fè de kantite moun ki kite lakay yo? Ki deplase. Ki deplase. Mèsi pou kesyon an. Wi efektivman ke depatman du Sant ap fè fas avèk kesyon moun ki deplase pa rapò a kesyon vag ensekirite ki genyen sou tout peyi a. E nou genyen 32 367 moun ki deplase ki kite Sodo ak Mibalè. Nan 32 367 moun sa yo, genyen 21 180 moun ki deplase yo ki reprezante yon pousantaj de 65 pousan ki nan fami dakèy. Epi genyen 11 387 ki reprezante yon pousantaj de 35 pousan ki nan abri pwovizwa, ke nou konnen ke se espas piblik yo pou la grand majorite ki itilize nan peyi a pou mete moun yo nan abri lè gen yon sitiyasyon konsa. Avan tou, se m t ap mande l ki vil ki resevwa plis deplase? Se te menm kesyon. Nan komin ki. Nan komin ki te resevwa plis moun, komin Boukan Kare plase an premyè pozisyon, komin Boukan Kare pozisyone li nan rejyon Ba Plato, ki genyen 7 komin ladan, asavwa komin Boukan Kare, Mirbalè, Soto, Laskawobas, Bèladè, Savanèt e Bati. Donk se pratikman sant prensipal vil la, Mirbalè, ke moun yo kite. Tou kòm Sodo. Wi, tankou Sodo, sant prensipal vil Mirbalè tankou Sodo. E donk yo refijye yo enpe nan la periferi e nan de komin vwazin. Wi, tankou Boukan Kare se youn nan komin ke ki resevwa plis moun ki soti Mirbalè ak Sodo. E komin ki an dezyèm pozisyon se komin Ench. E ensi de swit komin an twazyèm pozisyon se Tomond e lòt komin yo tou. E kantite yo pa pi elve ke komin mwen sot site la yo. Ok. Alò, ki kapasite dakèy ke nou genyen veritableman, odela de pa egzanp mete moun yo yon kote, men tou rive ba yo sa yo bezwen. Kòman nou fè fas antan ke pwoteksyon sivil? Ok. An tèm repons, se kisa nou fè? Depi jou atak la, fèt Mibalè a, banm di 31 nan maten, Sant doperasyon dijans ki nan sa vle di li te aktive pou fasilite nou kapab kolekte enfòmasyon yo e trete done yo Sant doperasyon dijans depatmantal Sant lan ankò. Done sa yo ke nou te kolekte yo, nou analize yo epi nou voye yo nan biwo santral e nou pataje menm done sa yo tou avèk patenè nou yo, patenè entènasyonal yo ke nou genyen an, pou yo te kapab genyen yon pi bon enfòmasyon pou yo te kapab bay yon repons avèk moun ki deplase. Nou patisipe tou. nan resevwa moun yo andedan abri yo. Non sèlman nou mete yo andedan abri yo, nou fè anrejistreman chak fanmi ki vin e nou ba yo asistans nan mezi ke nou kapab. Gen de patenè ki bay pla cho anndan abri yo. Gen tou ki bay dlo, gen ki bay kouvèti lenn, gen ki bay prela, gen ki bay materyèl de kizin, elatriye. Se tout sa yo nou fè an tèm, nou te ka di repons an tèm de kapasite pandan sitiyasyon sa a nou fè andedan depatman Sid la atravè moun ki deplase ki nan abri yo. Konbyen sant nou gen, sant dakèy, espas nou amenaje ki ap resevwa moun, oubyen espas ki, de sant ke menm si se pa leta k kreye yo, ke moun yo, yo regwoupe nan yo? Nou gen anviwon 68 sit ki resevwa moun sou tout depatman. Gen 13 komin nan depatman an, nou gen 68 sit, 68 sit ki aktive nan depatman. Ok. Chif sa ke mwen ba ou a li ka evolye paske toujou gen de moun kap deplase pou yo kapab abrite yo pa rapò avèk sitiyasyon an. Ki bezwen ki plis ijan ke ou konstate ki genyen? Bon, ann di bezwen yo, yo idantifye pa rapò a diferan defi ke nou idantifye paske chak jou moun yo kontinye ap deplase. Mibalè, genyen tou sou Boukan Kare, menm moun ki sou Boukan Kare yo tou ap deplase, deplase, moun ki sou Laskawobas yo ap deplase. Sa vin lakòz sit ebèjeman nou yo chaje. Epi nou gen gwo difikilte pou nou aktyalize done nou yo, de mwayen pou nou deplwaye volontè nou yo sou teren. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen. Paske pou repons lan bay, fòk nou genyen dè enfòmasyon fyab. Pou ke nou fasilite swa Leta o pi wo nivo e patenè yo tou ki sou teren jwenn de done e enfòmasyon fyab pou yo kapab fè entèvansyon yo a. E avèk prezans moun sa yo e sit yo ki bonde, ki gen anpil anpil moun ladan yo ki chaje, ki risk ke nou wè nou menm kòm ajan pwoteksyon sivil, responsab pwoteksyon sivil? Gen risk pou ke gen de maladi ke nou idantifye andedan sit yo. Gen risk tou pou ke sa ki gen, bon, li pa sekrè paske lè w pran yon bann moun ki pa t genyen yon relasyon familyal men ki vin kwaze nan sit yo, bon, nou konnen kesyon relasyon fanm ak gason an Ayiti. E tou sa yo ka vin pèmèt ke nou gen. An di nouvèl apwòch antre yo epi sa ka pèmèt ke gen timoun ki pral fèt la e petèt ki pral ogmante vilnerabilite moun sa a ki te deja nan sitiyasyon de vilnerabilite. Sa se pi gwo enkyetid nou avèk sit yo, non senpleman ki pa reponn avèk nòm yo, men tou ki sichaje kote w ap mete fi a gason te nan menm chanm, ke yo pa t menm gen lyen familyal menm, epi vwala, se sa la sitiyasyon. Donk gen difikilte pou akomode yo, pou teni kont de kesyon fami, jan, etsetera? Toutafè, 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 toutafè. E sou, paske m te tande w ap pale de pwoblèm e mwayen pou fonksyonman, e sou kolaborasyon avèk otorite lokal yo, mèri pa egzanp, èske gon yon kowòdinasyon efò yo sou teren an, yon sinèji de travay ki degaje oubyen chak enstitisyon ap fè travay pa yo bò kote yo? N ap eseye wè kòman nou kapab ranfòse sinèji ant otorite lokal yo avèk nou o nivo depatman paske nou tout sitiyasyon ki la mwen vle fè tout moun konprann ke se yon sitiyasyon ki trè konplèks paske risk yo, yo jere an 3 faz se avan, pandan e aprè. E tout sa ke nou ta dwe fè avan, se pandan n ap fè yo, sa vin koz lè sitiyasyon an rive devan nou, nou gen difikilte pou nou byen jere sa. Enben, pou meri yo, se ka de figi sa ke ou konnen gen kesyon de pwogram ki pèmèt aske gen de meri ki fè fas avèk de pèdisyon de mè. Answit, lòt aspè ke meri yo toujou konn ap poze ke yo pa gen mwayen pou fè administrasyon yo mache, tout sa yo, yo poze de pwoblèm. Paske nou di souvan ke ekspè yo di, pa nou, ekspè yo di, m ap repete l, ke si risk lan li lokal, repons lan li ta dwe lokal. Men pou repons lan li lokal, fò tout avan ke nou te gen yon bòn preparasyon, nou te gen de mwayen ki te deja la an tan nòmal. Bon, menm an tan nòmal, menm si mwayen yo la, nou konn gen difikilte pou nou reponn avèk bezwen yo. Vwa sitiyasyon an li trè trè konplèks e sesi se nan tou lè nivo ke sitiyasyon an li konplèks. Se tou sa ki kapab eksplike an tèm de relasyon ansanm avèk èske chak moun ap fè afè pa yo. N ap eseye gade pou ke nou youn kontre men ak lòt pou ke nou kapab pote asistans bay moun ke nou di ki pi fèb yo. Gen anpil lòt aspè nou ta ka gade ak ou. N espere semèn pwochèn oubyen yon lòt jou n ap kab pale dan de meyè dispozisyon. Nou te kontan ou avèk nou, Madam Marguerette Emilcy. Merci beaucoup AlterPresse, men m ap reprann se Margarette Multi, Margarette Multi, comme ça se prononce. Merci beaucoup, merci beaucoup. Margarette Multi se DG depatmantal pwoteksyon sivil nan Sant. Frote lide! Nan frote lide, stop! Enfòmasyon. Alter Radio. À retrouver aujourd'hui sur le site d'Alter Presse. Retour aux informations avec euh, Emmanuel. Bienvenue Emmanuel. Merci Godson, bonsoir tout moun. Bienvenue sou Alter Radio. Men yo ranmase kèk nouvèl AlterPresse trete jodi a. Klima laterè gang ak zam yo tabli ann Ayiti menase kraze ajanda tranzisyon an nan peyi a, sa se deklarasyon Leslie Voltaire fè nan nevyèm reyinyon anyèl Komite Eta nan Amerik Latin yo ak Karayib yo, CELAC, ki fèt nan Ondiras. Leslie Voltaire, n ap raple, se manm Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon, cpt. Nan yon alèt ki rive jwenn AlterPresse, Komite Entènasyonal Lakwa Wouj ak Lakwa Wouj Ayisyèn fè konnen sèvis sante ann Ayiti fin kraze nan yon kontèks kote peyi a ap fè fas ak gwo kriz imanitè. Sit la ap rapòte reyaksyon Sendika Lapolis Nasyonal Dayiti a, SPNH 17, ki rann omaj ak memwa enspektè polis José Rony ak Job Sunor ki pèdi lavi yo anba bal bandi sou wout aryopò entènasyonal Pòtoprens la mèkredi 9 avril 2025 lan. Pami tèks ki sou sit la n ap jwenn Assassinat de deux inspecteurs de police lors d'une tentative de kidnapping à Port-au-Prince, Le ministre français de l'Intérieur alerte sur l'implication des narcotrafiquants et des gangs lourdement armés dans la situation chaotique en Haïti. Haïti, de la violence du pouvoir au pouvoir de la violence. W ap kapab al li tèks sa yo sou sit alterpresse.org. Mèsi paske w rete fidèl ak AlterPresse e AlterRadio. E tèks sa, De la violence du pouvoir au pouvoir de la violence, se ou menm ki ekri l, Jeanvil. Bon, avèk touch Godson Pierre et Emmanuel et Bruno Marino. Wi, donk de quoi s'agit-il nan tèks sa? Anfèt, tèks sa a li pale, anfèt li sòti aprè sa k te pase nan Mibalè, asasina 2 jèn mè nou te resevwa pè Marc Henry Siméon ki te fè nou, ki te eksprime dezawa li, e nou te fè tèks la pou l te montre ke vyolans lan, e nou fè l pou n montre ke vyolans lan nan sosyete ayisyèn nan e kòmsi l makònen avè l depi sou nan peryòd esklavajis, pase nan diktati, nou pran 2 faz, e Duvalier père e Duvalier fils, epi nan rive fen ane 90 yo, mi ane 90, fen ane 90 epi 2000 yo, e avèk gang yo ki vin ap monte. Donk se 3 nivo, 3 aspè sa yo ke nou gade ladan li. E se cheminman sa, se eskalye sa nou monte ki fè ke nou soti nan vyolans pouvwa pou nou rantre lan pouvwa vyolans lan jodi a ki ap kraze sosyete a nèt. Jodi a se pouvwa vyolans lan, se pa vyolans pouvwa. Haïti dans les médias. Se Marie Farah Fortuné n ap resevwa ki pral di nou sa k gen nan lòt medya yo. Mèsi Charlin. 2 polisye fòmatè udmo mouri asasine sou wout ayewopò an, yo te sib bandi yo dapre sa nou li sou haitiinfopo.com. Nou li sou haitilibre.com dapre Marizela Silva Cho, responsab komite CICR, 80 a 85 pousan teritwa Pòtoprens nan sou kontwòl gang yo. CEP an repòte enstalasyon bed Lwès lan ki te prevwa pou jodi an dapre rezo nòdwès pwen kòm. Epi dapre lenouvelliste pwen com, Emmanuel Macron ap gen pou anonse 17 avril k ap vini la kèk inisyativ pou selebre bisantnè lè yo te aksepte rekonèt endepandans Ayiti fas ak Lafrans. E AlterRadio, AlterPresse gen ti bagay k ap pare tou wi nan kad 17 avril la. Egzakteman. Mèsi Farah. Konpayi nou an rele Penson SA e li pa gen onkenn lòt non. Pa pran nan fo mamit, pa pran nan imitatè. Direktè konpayi an se Ti Penson Tèt Nòb. Se li ki te chèf ponpye nan ayewopò a. Chak dezan, li oblije pase yon egzamen pou yo wè si msye okouran dènye teknik ak dènye pwodui ki genyen sou mache a. Donk Ti Penson Tèt Nòb sètifye kòm spesyalis nan konbat dife. Se poutèt sa, Lisifè pa vle msye pwoche bò lakay li, paske si Ti Penson etenn lanfè, Lisifè pèdi djòb li. Bay dife yon bwa long kenbe, rele Ti Penson Tèt Nòb. Penson SA, Dèlma A 1, nimewo 19, telefòn 28 16 11 40, 28 16 80 20. Pour promouvoir votre entreprise, vos produits et services, il n'y a pas mieux que nos canaux de diffusion fiables et reflétant les sensibilités de vos clients. Retrouvez en notre plateforme multimédia Alter Radio et Alter Presse ce trait d'union. Contactez-nous au 28 16 01 01 ou par email alterradio@medialternatif.org. alterradio arobaz medialternatif pwen org. Chak jou se yon lòt jou, chak jou gen koze pa l. Chak jou, yon mini magazin tematik sou 106.1 FM. Lendi, Info 7. Alter Radio. Mardi, Santé. Alter Radio. Mercredi, Teknoloji. Alter Radio. Jeudi, Culture. Alter Radio. Vendredi, Ekonomi. Chak jou, yon mini magazin tematik sou 106.1 FM vè 6 è 40, vè 7 è 40 ak lòt repriz pandan jounen an. Tout un univers radiophonique en podcast. Retrouvez quotidiennement les principaux journaux, magazines et rubriques d'Alter Radio sur Mixcloud, Zeno.fm, TuneIn, Apple, Spotify et Google Podcast. Alter Radio. Alter Radio. Une autre idée de la radio. Un numéro WhatsApp pour Alter Radio. Notez-le. 48 72 79 13. 48 72 79 13. C'est le numéro WhatsApp à retenir pour nous faire parvenir vos messages, messages écrits ou multimédia. 48 72 79 13. 48 72 79 13. Koute Eko Sosyal sou Alter Radio. Eko Sosyal se yon magazin sosyo-kiltirèl. Li soti dimanch a 11è nan maten, 3è aprèmidi ak 8è nan aswè. Eko Sosyal sou Alter Radio. Kapte nou sou TuneIn, AudioNow ak lòt platfòm epi dirèkteman sou sit nou alterradio.org. Vyolans sou fanm ak tifi pilonnen anba pye dwa ak dignite fanm ak tifi. Fanm ak tifi sibi divès kalte vyolans, tankou baton, kadejak, menas, jouman, neglijans, ki lakoz yo soufri nan kò yo, nan lespri yo ak nan relasyon yo ak lòt moun. Se poutèt sa, si w viktim vyolans oubyen w temwen fanm ak tifi ki viktim vyolans, ou pa dwe kache sa. Si w sibi kadejak, ou dwe kouri lopital anvan 72 èdtan pase pou evite trape enfeksyon ak maladi moun pran nan fè bagay oubyen gwòs. Si w sibi kadejak, ale kay doktè san w pa fè twalèt ou. Epi mande doktè ki konsilte ou a sètifika medikal ou gratis. Se dwa w! Si w sibi kadejak, pote plent nan lapolis oubyen lajistis. Si w sibi kadejak, fè etwal 200 gratis sou telefòn ou, Sant Douvanjou Sofa ap ba w tout akonpayman w bezwen. Fanm ki sibi kadejak pa fèt pou wont, se kadejakè ki dwe wont. Se te yon mesaj Solidarite Fanm Ayisyèn, SOFA, ki jwenn sipò WHH. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase sou lide k ap brase. Soti inèdis rive twazè lendi al pou vandredi sou Alter Radio 106.1 FM. Alterradio.org. Frote lide nan telefon, an direk, sou WhatsApp, Facebook ak tout lot rezo sosyal yo. Yon randevou pou n pale. Pawòl pa nou. Frote lide! Frote lide! Dènye liy dwat Frote lide a l ap enpe yon liy ki kout. Ah nou l ap kout. Nou oblije. E se yon sijè denpòtans, se sijè de sosyete. Nou pral pale sou kesyon istwa, mèt mete touris tou, paske il y va de la sauvegarde de nos patrimoines, eta yo, e se ak Fidano Dameus. Kowòdonatè de estrikti sa, Desalin sou tanbou nan Machan Desalin, Fidano Dameus an liy avèk nou. Kòman nou ye Fidano? Bonswa, sa va louwe tout moun. M ap salwe tout ekip AlterRadio, espesyalman tout moun k ap tande emisyon nan radyo a nan moman sa. Donk se yon plezi pou nou la pou nou genyen m nan emisyon an. Donk mwen se Fidano Dameus, mwen pa kòdonatè Desalin sou tanbou, men Mwen se sekretè jeneral avèk responsab kominikasyon ki soti nan vil Desalin. Donk se yon plezi pou m avèk nou jodi a. E nou p ap gen anpil tan ak ou non. Nou te prevwa gen 20 minit avè w. Malerezman nou pa t ka jwenn ou nan moman nou t ap kontakte w la. E avan nou antre nan lòt detay yo, nan ki objektif Desalin sou tanbou te kreye? Ok. Bon. E Desalin sou tanbou li menm li kreye nan objektif pou resisite ideyal Jan Jak Desalin nan. Se pou nou konnen tout konplo sistematik ki fèt pou efase non Jan Jak Desalin nan. E nou konnen vil Desalin tou li menm, li te sible pami tout sib sa yo, paske se vil Desalin menm, se vil Jan Jak Desalin te kreye. E pou listwa, pou laverite, komin Desalin se premye kapital ke peyi Dayiti li menm li te konnen. Donk nou menm nou fè, nou met tèt nou ansanm pou nou fè Desalin sou tanbou, se nan objektif pou nou resisite non Jan Jak Desalin. Fè tout moun konnen ki enpòtans vil Desalin li menm li genyen. E ou pa ka pale de rezirèksyon Jan Jak Desalin pou pa kòmanse batay sa a nan vil menm li te kreye ki te kapital anpi a. Donk Desalin sou tanbou kreye 7 oktòb 2020, donk nou genyen e apeprè nou pral gen 5 an la, donk se 17 oktòb 2020 nou kreye. Donk nou se yon ansanm jenn fanm ak jenn gason, jenn angaje ki bay tèt yo misyon pou defann tout sa Jan Jak Desalin kite, ikonpri tout sit istorik ki genyen nan vil Desalin, paske nou konnen nan peyi Dayiti pou istwa ak verite, komin Desalin se inik komin ki gen plis fò ladann avèk 6 fòtifikasyon, san konte lòt ki kraze. Donk se tout sa yo menm ki anime nou pou nou fè batay sa a antanke jenn Desalinyen pou nou resisite non Jan Jak Desalin. Men nou itilize istwa, nou itilize plan istorik, kiltirèl pou nou kapab mennen batay sa a nan vil Desalin, pou m pa di nan tout Latibonit, paske m konnen kisa depatman Latibonit li menm reprezante nan batay pou revolisyon an. Wi. E enimere pou nou sit istorik yo lan zòn Machan Desalin nan. Ok, trè byen. Bon, nan sa k gen rapò avèk sit istorik, fò m di l rapidman, vil Desalin, pi gwo potansyèl li genyen se nan sa l genyen, li posede sou plan touristik e istorik. Donk, nou genyen 6 fòtifikasyon ke nou gen nan komin Desalin. E jan m te di l la, se inik komin nan peyi Dayiti ki gen plis fòtifikasyon, paske nou konnen dekrè 9 avril 1804 ki sot pase yè la, Jan Jak Desalin te pran nan vil Desalin pou l te mande jeneral yo te konstwi fò nan tout peyi a. E nou menm Desalin sou tanbou, nou te voye yon pwopozisyon ale yè nan ISPAN pou yo fè 9 avril sa tounen yon jounen kominal pou moun Desalin menm yo kapab fete. Aprè m ka toujou pataje l avèk radyo a, nou kapab analize. Pataje l avèk nou. Donk, kòm fò ki genyen nan, trè byen. Nan 6 fò sa yo nou genyen nan vil Desalin, nou genyen fò Kilbite ki se premye fò a li menm ki nou ki sou zòn katriyèm seksyon e se ladann tou li gen yon sit istorik ou sit natirèl tou ki se Lasous Enperyal. Donk Lasous Enperyal la li menm li se yon espas mistik ke Jan Jak Desalin li menm li te konn fè anpil pratik mistik e ki trè senbolik tou. Donk se fò Kilbite e se ladann tou ki te konn stoke poud a kanon pou lame endijèn paske lame endijèn syèj li se te nan vil Desalin li te. Aprè fò Kilbite, pi wo fò Kilbite, nou genyen Fò Deside ki twouve l nan zòn lès tou li menm. Donk, Fò Deside li menm se te yon espas senbolik kote Jan Jak Desalin li menm li te konn pran yon ansanm de desizyon militè pou pwoteje peyi a. E anndan Fò Deside sa gen yon gwo sal reyinyon ki genyen kote Desalin avèk tout jeneral yo te konn pran desizyon, tout desizyon militè ki te konn pran apre endepandans se nan fò sa li te konn pran, paske non an li menm li tou defini tèt li. E pou istwa pou laverite pèmèt, si n ap pèmèt mwen di sa, menm jan jodi a gen Pentagòn kote ki se syèj kote Etazini menm yo pran tout desizyon politik militè peyi a, Jan Jak Desalin li te gentan kreye sa deja nan Fò Deside. Donk tout sa oksidan fè jodi a nou menm, vil Desalin, Jan Jak Desalin nou menm kòm nasyon nou te gentan fè l Oke, nou te gentan fè l. Donk, aprè fò Deside ki se dezyèm fò, nou prale nan twazyèm fò a ki se Fò Inosan, ke resamman te gen yon zak vandalizasyon ki te fèt ladan l, Fò Inosan ki te pote non premye pitit gason Jan Jak Desalin. E se Inosan menm ki te responsab kòmandman fò sa. Donk fò sa li menm, si w nan fò sa w ap gen pozisyon pou kontwole tout vale komin Desalin e yon pati nan depatman Latibonit. Donk pi wo, kòm nan twazyèm fò, nou pral nan katriyèm nan, ki se fò Fò Madanm. Fò Madanm se fò Jan Jak Desalin te fè konstwi nan onè pou Klè Erez. E se li menm ki te pi gwo tou. Se yon fò li menm ki te gen lòt atribisyon, ki pa t gen yon atribisyon de konba vrèman, men se te yon fò de repo. E jan l te fèt la, se yon fò de festivite li te ye nan fason l fèt. E jodi a li kraze nèt, se sèlman, wi, trè byen, yon espès de chato. Se sèlman se debri yo ki rete avèk fòm nan, men yo sanse kraze paske pa gen moun ki pou voye sou yo. Epi nou gen Fò Dòko tou. Fò Dòko li menm ki kontwole tout pati lwès depatman Latibonit la li menm. Fò Dòko. E pi wo Fò Dòko nou gen Lafen di Mond. Lafen di Mond ki se dènye fò a, ki se sizyèm fò. Lè w nan fò sa, ou kontwole tout depatman Latibonit avèk yon pati nan depatman Nò a. Donk ou pran tout zòn bò Mamlad, bò Ti Rivyè Bayone, ou kontwole tout espas sa yo. Donk se 6 fò sa yo ofisyèlman ki genyen nan komin Desalin. Men fò m di se pa 6 fò sa yo sèlman ki genyen. Paske Jean Jacques Dessalines te fè lòt fò tou, men yo fin kraze, men se sa yo ke ISCPAN li menm yo konsidere kòm fò ofisyèl. Nan ki eta fò sa yo ye Fidano? Epi bon, n ap tou anchene a yon lòt kesyon. Godson di nou pa poze 2 kesyon alafwa, men nan ki eta yo ye epi di nou èske tout yo aksesib oubyen yo fasilman aksesib? Ok, trè byen. Bon, e pou nan sa ki gen rapò avèk eta fò yo, jodi a, e si nou pa lanse yon alam nasyonal pou n fè otorite etatik yo menm yo konprann ki enpòtans fò sa yo genyen. Aprè dizan, lè n rive nan vil Desalin, se lonje n ap lonje dwèt, n ap di la, se yon fò k te la wi. Jenerasyon k ap vin aprè yo, yo p ap konnen l. Donk, gen anpil ladan yo ki kraze. Nan tout fò sa yo m site yo la, se sèlman de fò ki m kapab di ki kenbe fòm inisyal li kote pa gen anpil kote ki abime ladan l. Se Fò Deside epi Fò Lafendimond. Aprè sa, tout lòt fò m ap pale yo la, yo gen yon pati ladan yo ki tonbe. Fò yo, eta fò yo, nou nan yon eta kritik ke nou ta dwe mande yon alam nasyonal pou yo repare. Pou aksesibilite, pou aksesibilite, m kapab di genyen 3 fò Sen Michèl, e pèmèt mwen tou ba nou ti enfòmasyon sa, fò sa k se fò Kilbite a, se Leta santral Jean Dumarsais Estimé lè yo t ap fè wout Desalin Sen Michèl. Olye yo fè wout la pase sou kote, yo kraze l pou yo fè l. Donk se fò sa li menm ki pi aksesib avèk Fò Deside epi pi Fò Inosan. Men lòt yo menm gen ti difikilte pa rapò avèk otè montay yo e wout ki pa fèt pou al ladan yo tou yo vin parèt pi difisil. Ok. E kòman w eksplike entèvansyon ki te fèt lòt jou sou Fò Inosan an, lè pastè a te vle pran espas la pou l fè seremoni relijyez li? Bon, e dosye sa li gen li gen 2 aspè ladan l. Li gen yon aspè administratif ladan l, epi li gen yon aspè ideyolojik. Aspè administratif la, li eksplike nan fason ke nou menm nan vil Desalin nou delèse. Donk, kote nou kapab pale jodi a, nou kapab mete an kesyon sa yo rele otorite de Leta. Donk, si Leta li menm li pa gen mwayen pou l konstwi, pou l rekonstwi fò sa yo, pou l fè renovasyon ladan yo, men Leta li menm li dwe gen kapasite pou l pwoteje yo pou yo pa fin kraze. Donk, sa k rive a la, premyeman, li se yon enjerans de Leta ki pa kontribye, ki pa ki pa jere sa n genyen kòm patrimwàn. Donk, menm si Leta pa gen mwayen, m t ap tande majistra te pale de sa, m konnen donk Desalin li menm li trete an paran pov. E m kapab di se depi 2014 Desalin li pa gen moun ki reprezante l nan palman. Men, sa pa ka anpeche meri Desalin li menm li genyen dè dispozisyon li te pran pou l te anpeche zak vandalizasyon sa yo fèt. Menm lè se 2 moun yo ta mete, yo ta peye, menm lè se pa mwa oubyen benevòl pou pwoteje espas sa a, sa t ap rive la. Donk, sa k rive a, li gen yon aspè administratif, se paske nou manke, otorite yo manke responsab ki fè sa li menm li rive la. Avèk enjerans ISPAN tou ki totalman delèse nan komin Desalin. M pa kwè ISPAN gen yon biwo nan komin Desalin, sa fò m di l. Alò, lè w di enjerans lan, ou plis vle di iresponsabilite. Iresponsabilite, iresponsabilite. Trè byen. Iresponsabilite. Men w te di ke l gen yon aspè ideyolojik tou. Li gen yon aspè ideyolojik ladan l. Paske si n ap fè yon apwòch ki ale sou sa ki gen rapò avèk aspè relijye, nou kapab di 1945, nou konnen ki batay Ti Jan li menm li te mennen pou te detwi yon pati nan kilti nou. Nou sonje sou prezidan Eli Lesko, sitou pati relijyon Lame Selès yo menm, yo te kraze anpil pye mapou nan peyi a, detwi anpil sous dlo. Donk, sa li menm li toujou rete la kòm yon ideyoloji Kote tout sa zansèt nou yo te kite, se bagay dyabolik yo ye. E resamman nou wè sa k te pase Okap lè yon sitwayen te kraze estati Desalin. Lè w wè menm moun gwoup lame selès sa yo moute nan espas la al amenaje l pou fè espas oubyen pou fè priyè, pou fè jèn ladan l, li tou tradui ideyoloji ki genyen pou chase movèzespri ki genyen nan espas sa yo. Malgre m pa di se sa l ye, men aspè ideyolojik la, lè n ap fè yon apwòch sosyolojik, wi, antre parantèz, si n ap fè yon apwòch relijyez, sa li menm li rantre ladan l. Paske fò yo, sit istorik yo, yo pa fèt pou priye. Imedyatman ou monte ladan ou al priye, ou twouve yon mesaj pou di ke espas sa li menm, a ki sa l ta dwe, li ta dwe rezève, men, men ki sa k fèt ladan l. Donk lè yon aksyon konsa li menm li poze, li resisite sa k te pase 1945 lan, lè gwoup lame selès yo te koupe pye mabou, detwi sous dlo. Donk sa li menm li vin gon aspè relijye ladan l ki vin kreye pwoblèm nan. Donk nou wè l sou 2 aspè. Donk se sa, se sa k fè m te di li gon aspè ideyolojik ladan l. Jodi a, ki wòl ou panse valorizasyon oubyen egzistans patrimwàn nou yo kapab jwe nan sosyete nou an? Ok. Donk, premye bagay ki genyen, pa genyen sosyete san kilti. Yon sosyete ki pa chita sou kilti l, li se yon sosyete zonbi k ap mache, k pa konn kote l prale. Deja nou menm, pèp ayisyen, sa k fè nou pèp jodi a, se sa nou genyen kòm kilti, se sa nou genyen ki ba nou sa nou genyen kòm eritaj istorik ke nou genyen. Donk, nan pwoteje valè istorik sa yo, sa ki sa l pral pèmèt? Li pral pèmèt nou konsève idantite avèk fyète nou genyen kote zansèt yo menm yo te batay pou libète yo. E li pral pèmèt tou nou devlope, li pral abouti avèk yon devlopman ekonomik. Spesyalman mwen, m ap pran egzanp lan sou vil Desalin, yon komin ki gen 6 fò ladan l, nou ka itilize 6 fò sa yo sèlman ki pou ede nou nan devlopman ekonomik, pou touris k ap vini. Deja non vil la, vil Desalin, non an li menm, li gentan di kisa vil sa reprezante. Non vil la li menm li gentan prè pou l fè vil la antre lajan. Donk, nan pwoteje sit istorik sa yo, nan valorize yo, sa ap pèmèt non sèlman nou konsève fyète sa avèk jenerasyon k ap vini yo, e nou pèmèt tou vil Desalin sou plan touristik, nou gen yon plan devlopman ki kapab ede vil la avanse sou plan ekonomik. Donk, potansyalite istorik vil Desalin, touristik vil Desalin, ka pèmèt vil Desalin li antre 50 pousan nan lajan l ap gen pou l antre chak ane. Donk, se sa m panse batay sa li menm, li se yon batay ki pi gran pase nou, se yon batay pou nou pwoteje, prezève idantite ayisyèn nou tou. E m panse tou gon yon lòt apwòch nou ka fè, se grandè e dimansyon e ewo nou yo, e zansèt nou yo, e lè yo t ap fè fas a sitiyasyon difisil, kòman yo te kanpe pou yo reyaji nan yon kontèks jodi a kote anpil moun pè, moun yo pa menm vle goumen pou pwòp egzistans yo, pou byennèt yo. Trè byen, trè byen, wi, se sa, se sa menm, se sa menm. Paske sa k fèt la, konstriksyon ki te fèt la, li menm, li te tradui bravou avèk rezistans zansèt yo te genyen pou yo te konsève sa yo te genyen kòm libète, ke jodi a nou menm nou jete. Donk, e sa p ap fèt nan pyès peyi nan mond lan pou yon gwoup sitwayen monte nan yon sit istorik konsa, ki te gen yon atribisyon nan sa l te ye a pou pran l pou al fè yon espas swa pou al priye oubyen pou fè nenpòt lòt aksyon ladan l. Donk, sa montre ki absans fyète nou genyen, ki sa nou pèdi antanke Ayisyen kòm moun, ke zansèt yo menm yo t ap eseye konstwi. Men mentnan, n ap pale de sekirite moniman, n ap pale de sekirite patrimwàn an jeneral, men sekirite moun deja lan Latibonit lan, li an peril lan yon sèten sans, piske nou konn ki sa k ap pase. Machan Desalin, nan ki sitiyasyon l twouve l de se pwen de vi la? Ok, ok, bon, e pa rapò avèk estrateji, pa rapò avèk pozisyon jewografik estratejik komin Desalin, li vin fè vil Desalin e vin tounen yon defi. Paske komin Desalin li kapab konsidere kòm yon kafou pou depatman Latibonit. E se pa t san rezon tou anperè a li menm li te chwazi espas sa pou li te vin met kapital la. Donk se yon komin tout tout komin avwazinant yo, m pa bezwen site, gen kèk komin la jodi a la ki an detrès pa rapò avèk jan e fenomèn gang lan li menm l ap taye banda ladan l men Pou yon sitiyasyon konsa ka devlope nan komin Desalin, li ekstrèmman difisil. Paske se yon vil estratejik, se yon kafou li ye, nenpòt aksyon pa ka fèt ladan l. E jiskaprezan, moun Desalin kanpe di bèk e dè zong pou yo pwoteje eritaj sa a, pou yo pwoteje yo tèt yo menm kont ensekirite k ap frape tout kote. Men èske nou santi menas la? Wi, nou santi l. Paske youn, kòm enfòmasyon tou, awondisman Desalin se awondisman ki bay plis tomat, ki bay plis zonyon, sa yo rele kilti marechè yo. Donk, lè moun yo fin fè tout pwodiksyon sa yo, pa ka soti al vann yo deyò, sa li menm li vin gen yon gwo konsekans. E nou pa gen, nou pa ka konsève yo. Donk y ap gate, donk sa li menm li vin kreye yon gwo panik. Moun nan depanse tout lajan nan fè jaden, epi lè moman rekòt la, li pa ka soti al vann pwodui sa yo. Donk sa se youn nan gwo gwo konsekans ke ensekirite a li menm li pwope sou nou menm nan komin Desalin. E de se fèt tou, lajan pa antre lan komin nan, lan sans sa, oubyen antre mwens. Trè byen, trè byen. Wi, lajan mwens rantre, paske m kapab di majorite popilasyon an se de agrikilti yo viv. Donk sa li menm li vin bay gwo pwoblèm. E li menm moun k ap travay yo tou, moun k ap travay nan leta yo, pou yo soti al chanje chèk, se Gonayiv Senmak. E lè pa gen wout, sa li menm li vin bay gwo pwoblèm tou. Donk pa gen bank komèsyal nan Machan Desalin? Pou listwa, pou laverite, komin Desalin menm yon biwo DGI pa genyen. Donk si mwen menm jèn Desalin m pral fè yon matrikil fiskal, m oblije monte Gonayiv, Senmak pou m al fè l. Donk se ki ve dire ke menm si, wi, se ki ve dire ke menm si nou pa genyen ensekirite a anndan komin nan, men nou viktim yon fòm dizolman la kounye a. Izolman, izolman, swit avèk sèvis leta yo ki pa vrèman rive nan kapital la, premye kapital nwa mond lan. E machan, machan. Si yon jèn bezwen fè yon matrikil fiskal, li oblije soti l al fè l deyò. E machan Desalin nan listwa n se pa vil ki pou t ap neglije ditou. A wi, byen si, yon ansyèn kapital. Vwala, vwala. E sou plan kolektivite tou, komin Desalin, m kapab di li se chèflye awondisman, pi gwo awondisman gen nan depatman Latibonit la. Donk chèflye awondisman se pa jwèt koze li ye. Donk ou gen 4 komin, komin Desalin, li gen 4, li gen 3 lòt komin ki sou responsablite l. Fidano Dameus, Vrèman se gwo pwoblèm nou vrèman apresye ouvèti despri ou paske ou kòmanse nan patrimwàn avè n, ou tonbe nan kesyon jeyografi, menm ekonomi avèk nou. Donk nou te vrèman apresye sa. N espere yon pwochèn fwa n ap gen plis tan pou n pale, men nou retni tou e ke gon ijans pou sovgade patrimwàn nou yo jodi a Godson e nou pa ka sèlman tou ap tann leta e pou ede n fè sa fòk gen dè inisyativ ki pran menm jan genyen Desalin sou tanbou e nan sosyete sivil la pou jere sa tou. Ebyen n ap remèsye w anpil Filano Dameus ki se manm Desalin sou tanbou sekretè jeneral ki tabli lan Marchand Desalin. N ap pran yon lòt randevou, yon lòt lè pou nou pale, pou nou retounen sou dosye yo epi pou nou fè swivi sou kòman sa ap evolye. Yon sèl bagay ki rete pou nou fè, se pou nou deplase, pa vre? Nou te trè kontan pase moman avèk oditè, oditris nou yo. E pandan ke n ap raple ki sa ke nou te wè nan emisyon sa vrèman rapidman. Nou te pale sou kesyon politik avèk Wadner Edouard du RDNP ki te trè amè e trè kritik e ki mande pou cpt a e pou moun yo fè l ale e pou nou jwenn yon solisyon. E pi nou te pale tou avèk Etzer Jean, sitwayen angaje, nouvèl manifestasyon kont ensekirite anonse nan Pòtoprens pou 16 avril. Nou te fon kout pye nan sant peyi a, nou te pale avèk Margaret Multi, direktè depatmantal pwoteksyon sivil ki di nou gen plis pase 32 360 moun ki deplase nan Sodo ak Mibalè epi alafen nou pale sou patrimwàn nou yo. Konsekans gwo ensekirite e vyolans gang ki ap layite lan zòn nan ki antre nan Plato Santral la la kounye a. Epi nou te pale ak Fidano Dameus, se sekretè jeneral Desalin sou tanbou nan Machan Desalin ki di nou patrimwàn istorik yo fò yo, yo an danje, gen nesesite pou leta, pou sosyete a reyaji. Pase yon bòn fen dapremidi oubyen yon bòn sware, na wè demen. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase sou lide k ap brase. Soti inèdis rive twazè lendi al pou vandredi sou Alter Radio 106.1 FM. Alterradio.org. Frote lide nan telefon, an direk, sou WhatsApp, Facebook ak tout lot rezo sosyal yo. Yon randevou pou n pale, pawol pa nou. Frote lide! Frote lide! Alter Radio, Radio, une autre idée de la radio. Ou bezwen tande bon mizik, ou vle tout dènye enfòmasyon yo, Alter Radio se radyo pou branche, mwen pi djem ret konekte e se radyo a m branche, fè menm jan avèm, nou konn sa l ye deja Alter Radio, one love. 6 è. En direct d'Haïti. Alter Radio. Une autre idée de la radio. Enfòmasyon toutan, enfòmasyon sou tout kesyon, enfòmasyon nan tout fòm. Tande, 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 sa n pa konnen koute nan pòt nouvèl o. Enfòmasyon lannuit kou lajounen sou Alter Radio 106.1. Enfòmasyon pou n al pi lwen. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa pou nou tout k ap koute Alter Radio sou 106.1 FM, www.alterradio.org. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Danje inondasyon bridsoukou nan plizyè depatman peyi Dayiti yo. Vyolans gang ak zam yo lakòz sèvis lasante ki pi enpòtan yo tonbe plat atè nan peyi Dayiti ki twouve l nan yon sitiyasyon ijans imanitè, se kout rèl Komite Entènasyonal Lakwa Wouj ak Lakwa Wouj Ayisyen. Depi dat mèkredi 9 avril 2025 lan, akòz zak laterè ak pil atak ak zam anbilans yo t ap plede sibi, òganis Medsen San Fwontyè, MSF, deside sispann pou omwen 3 mwa aktivite laswenyay li te konn bay nan sant ijans Tijo Pòtoprens ak nan sant kote l te konn resevwa moun blese yo nan komin Kafou. Mèkredi 9 avril 2025 lan, 2 enspektè lapolis nasyonal Dayiti a, Rony Jose ak Job Sulmon, al mouri sou kabann lopital aprè yo te blese gravman grav nan yon atak gang ak zam ki t ap eseye kidnape moun sou wout aryopò entènasyonal Pòtoprens lan. Atak mèkredi 9 avril 2025 lan fè 3 polisye nasyonal, youn nan Mibalè depatman Plato Santral ak 2 nan Pòtoprens ki mouri nan atak gang teworis ak zam yo semèn sa a. Sendika Lapolis Nasyonal Dayiti a, SPNH 17, di l wete chapo l douvan memwa 2 polisye nasyonal udmo Rony Jose ak Job Sulmon ki tonbe.